tout album ki sòti yo la, pa gen album ki sipase Zafèm, oubyen ki depase Zafèm. Non. Ok. Ebyen, album nan pwouve l, wi. Ok. Tande, listen. Album nan, se album nan, se pwodui a k pwouve l. Se pa Reginald, se pa Dener. Pwodui a pwouve l. Se ke lòt yo se pwodui yo sòti tou. Sa k fè pa ka, bon, sa k fè pa ka atenn nivo sa a? Se ke gon bagay. Ok. Gon bagay ki manke, gon bagay ki pa genyen. Ok. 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 All right, thank you. Ah, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Moun yo avè m la, wi, yo konekte avè m la anpil. On salue Cora. Sa se yon moun ke m ta dwe bese pi ba, wi, paske se yon moun ki pa menm pale kreyòl, ki toujou pase la. Cora, big up, big up, Luckson Show. Vous aime beaucoup, ok? Ay. Ok. Ban m gade, m wè m te gon 929, m pa konn kote li ye non. Ban m gade m wè sa l ap bay. E 407, 407, 364, 45. M gade sa. Paske gen anpil moun ki pè mennen deba yo dans l'opinion. Men nou menm Luckson Show. Ou wè dimanch, nou mèt remake sa. Dimanch se dimanch verite. Se verite n pale, si w pa ka pale verite, pa pale. E 929 la, kòman nou ye? Hello. Kòman nou ye? Aprè sòti album Zafèm nan, tout album ki sòti la yo, èske gon album ki sipase Zafèm? Monchè, la brother, monchè, I'm sorry paske rele se nan show a, se yon zanmi. Natirèlman nou konn pale anba. Men monchè, m pa konnen. M pale avè w? M pa konn vwa a, wi. Ou ka konn vwa a. Monchè, fò m di w ke. Talè, ban m met moun sa sou lin sa, ou mèt fon ti tann mwen, ban m, ok, dezyèm moun sa ou mèt fon ti ret tann, lè lòt moun nan fin pale, w a pale. Ann pale zanmi m, 929. Wè, monchè, pale de Zafèm e de lòt djaz ki te la yo. Li mande anpil, li mande son gwo deba. Talè, talè, ban m mete twazyèm moun sa sou lin nan ankò. Talè. Bon bagay Zafèm benefisye ke lòt djaz sa yo pa genyen. Pa egzanp, lè w pran yon djaz tankou Nu Look ak Klass, se de djaz ki pa nan yon polemik ouvè, menm jan avèk Djakout, T-Vice, men tout fanatik konnen ke youn ap tire pre sou lòt. Sètadi, Zafèm li menm, li benefisye yon bagay ke l pa nan polemik ak pèsòn, an deyò de atant ke l te genyen. Sètadi, w ap jwenn, lè Zafèm ap jwe, w ap jwenn fanatik Klass, fanatik Nu Look al jwenn Zafèm, paske l pa nan polemik. Sa se yon avantaj ke l genyen sou le plan marketing. Men kounye a, si n ap pale Zafèm tou de albòm sou le plan mizikal ou sonò ou tèks, se la se yon lòt deba ke l ye. Paske lè w gade albòm Nu Look la, se yon bèl albòm, yon trè bèl albòm. Men albòm Nu Look la gen dwa pase konsa, poukisa? Paske vi ke gon atant ki te gentan genyen pou Zafèm e ki vini avèk yon nouvo son. E sa, se yon bagay ki te fèt il y a 20 ans, plus de 20 ans déjà nan mizik ayisyèn. An 90, 80, 90, lè nouvo son an vini avèk l'arrivée de Zenglen, Ozone. Sa vle di, gon lòt atant. Le mordu du compas te kòmanse ap pran tire pou avantaj. Donk, jodi a, m panse ke Zafèm benefisye de sa paske l parèt a yon nouvo son. Li parèt avèk pwezi a ki te manke nan milye an. E w ap gade kòmsi m ta di w sou le plan, kòmsi m ta di w ke ou sot ap pale de djaz k ap jwe konpa di. Èske reyèlman ou panse Zafèm ap jwe konpa di se p ap jwe oubyen Klass ou Nu Look la? Non. Li benefisye sa a tou, paske l sòti du lot. Men si jou Zafèm ta rantre nan yon polemik ki ta swa ouvè, lè sa w ka konpare l avèk yon djaz k ap sòti albòm pandan l ap sòti albòm menm jan avèk lòt djaz yo. Alò, m p ap konpare Zafèm non, m ap konpare albòm yo. M ap konpare albòm yo. Bon, lè w di, kou w di Zafèm ou di albòm, se sa ke ou pa konprann sa m di w, sa vle di ke mwen di w ke Zafèm benefis ke l genyen, se ke li pa t nan polemik ak pèsòn e l te gen yon atant depi plis de 5 an. E pa konsekan ke li vin ofri yon nouvo son. Paske lè w ap gade jan Zafèm sonnen, an tèm de pwezi, sou le plan pwezi, sou le plan sonò, Sa nan enstriman, w ap wè se pa menm bagay ke w wè Nu Look, Disip, Klass ap jwe yo. Sa vle di ke anplis li benefisye kòmsi polemik ke l pa genyen ki fè ke si l ap jwe yon kote jwenn fanatik Klass, fanatik Nu Look. Sa vle di, otreman di, Zafèm antre sou yon teren netralite, net, net. Egzakteman. E se sa fè ke m ta konseye nèg yo rete kote yo ye a, pa foure kò yo nan polemik ki ouvè. Se yon konpetisyon ke l ye. Men si jou yo foure kò yo nan polemik ouvè, lè sa yo pral oblije ekri de tèks an konsekans pa rapò avèk sa yo ye kòm polemik. Lè sa, èske l ap gen menm apresyasyon ke l genyen jodi a? Paske libète ki genyen lè w ap pwodui yon bagay ki konekte avèk yon pwodui ke w ap fè pa rapò avèk, kòmsi m ta di konpetitè a fè tèl bagay, m pral fè tèl bagay, se pa menm enspirasyon ke li ye. Ou konprann sa m di w? N a pale aprè. Pa gen pwoblèm, mèsi, monchè, m ap rele w aprè sa, pa gen pwoblèm non. Nou ka pale aprè show a, pa gen pwoblèm. M ka rele w avan m fini show a tou, m gen dwa konkli avè w, pa gen pwoblèm. Pase w ap fè yon pwen la ki pa ki enteresan, pase m gen plizyè moun. Pa gen pwoblèm menn. M wè nimewo w, m ap rele w talè. Ok. Se Djeko, bro. Pa de pwoblèm. Ok. Ban m pran 469 lan. M pa konn kote zòn sa ye non. 469. Yes, alo. Alo, bonswa. Alo, lòt moun yo tou. M gen, aprè sa m gen 2 moun sou lin nan, fòk yo desann volim sa ap mete a. M p ap ka pran moun ankò non. 469, ann ale. M p ap ka pran lòt moun ankò. Oh, sa se yon Kanada. Ban m yon ti chans talè poko. Ban m yon ti chans paske ban m, oh, men sa k ap fèt la? Bonswa, bonswa menn. Alò, m oblije kenbe w, m oblije pran paske ou se Kanada, m pa konn kòman w rele. Bon, on de twa minit, ann pale. Aprè sòti albòm Zafèm nan, èske gen yon albòm ki sipase lalbòm de Zafèm? Monchè, Montréal. Men, zanmi m, an nou pa bay tèt nou manti. Sa m pa ka pran talè, talè. Ah, fon ti repran. Fon ti repran pou nou ankò. Fon ti repran pou nou ankò. Fon ti repran pou nou. Tande. Albòm Zafèm nan, li nan yon liy pou kont li. Ok. Aktyèlman la pa gen konparezon. An nou mete Zafèm yon ti kote pou kò l. Ok. Ok. Pa gen djaz, pa gen djaz aktyèlman la ki ka parèt devan albòm Zafèm nan, ok? Ok. Pou nou ta pale de albòm Zafèm nan, fòk se epòk lè te gen Gazzman, Arly, epi te gen Gracia, Richie, alepòk, Zenglen. Ok. Epi te gen System Band. Ou tande? Yeah. Epi te gen Tropicana, te gen Tropicana e Renmen moun ki renmen w a sèt epòk. Ou t ap pale avèk epòk tou te gen misye mouri wi. Non misye pa mouri, te gen Tabou Combo. Shoubou? Shoubou. Se lè sa petèt nou te ka konpare albòm Zafèm nan. Men aktyèlman la, ou wè, menm Zafèm pa ka fè albòm sa ankò. On gwo bagay w pale la wi. On gwo deklarasyon w fè la wi. Gade zanmi m, ak tout kè m di w sa. Ou wè la, ke Bondye tande m sa m di w la la. Aprè albòm sa, Dener Ceïde soti avèk Reginald Cangé, menm Zafèm pa ka, menm yo menm pa ka repwodui albòm sa ankò. Ok. Ok. Sa vle di Nèg y ap fè albòm, nèg y ap fè albòm. Albòm nan bon. Men pou nèg yo repwodui yon albòm konsa, monchè w mèt bay Bondye jounen nèg yo pa ka repwodui albòm sa ankò menm. Ok. Avèk m ap pwofite salye e Master e Mas kòman Maskòd. Maskòd. Yeah, m ap pwofite salye misye e donk m felisite li menm. Ok. Pou grenn mizik sa misye pwodui nan nan Klass. M pa nan Klass lan wi, men m te bezwen antre nan Zafèm nan avan paske sa enpòtan. Yeah, yeah, yeah. E sa vle di an konklizyon ou vle di ke pa gen. M te bezwen felisite misye. Ok. Sa vle di an konklizyon si m byen konprann ou vle di i klè ke aprè albòm Zafèm nan tout albòm ki soti yo pa gen ankenn ki sipase oubyen depase Zafèm. Ebyen, bon m di w menn, aprè 2 mizik e patnè a soti nan Klass, nan Azen avèk Klass la. Aprè sa se Fatima m t ap mete dèyè k ap vini menn. Kòm jenn fi menn. E Kadilak, Bedjine ou pa mete yo menm? Monchè, se pa mete m pa mete yo. Albòm yo a trè bèl tou, ou konprann? Men m di w, e mwen, pou mwen menm sa k rive plis sou mwen, se Fatima. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, man. Mèsi anpil. Ok, one love, zanmi. Pa, ok. La, mesye, talè, e, m gen anpil moun k ap soufri la. 910 lan fon ti tann mwen. Ok. 469 la, ann ale, ann pale. Yes. Ou la lontan, man. Ann pale. Bonswa, Luckson. Bonswa, bon pwoblèm. Ann pale. Deba, ti opinyon an, ou konn se nou nan Dimanch Verite. Aprè sòti albòm Zafèm nan, tout albòm ki sòti yo la, èske gon albòm ki sipase oubyen ki depase Zafèm? Oh, bon. Pou mwen, mwen pa gen konparezon ant albòm Zafèm nan ak lòt albòm yo. Ok. Paske albòm Zafèm nan, bon, li sòti nan plizyè tandans. Ok. But, lòt albòm yo, sitou albòm Klass la, se yon albòm konpa li ye. Ok. Ok. But, sèl sa m ap di, m ta swete Zafèm refè yon albòm konsa ankò. Ok, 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 ok. That's it. Apre sa, pa gen kèk konparezon nan sa. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ok. Ban m pran 561. Ou la? Yeah, Alo? Yes, 561. E Daniel, nou mèt fon ti tann wi, 561, ann ale. Aprè sòti albòm Zafèm nan, tout albòm ki sòti la, èske gon albòm ki sipase albòm Zafèm nan oubyen ki egalize l oubyen whatever jan w di la, rivalize l, oubyen ki ou santi ki tap, k ap target Zafèm nan? Monchè, m panse. 561 an, wi. E Daniel, nou mèt fon ti tann. Yeah, 561. Ok, ann ale. Ann ale. Ok. Luckson, Luckson, monchè, mwen, m byen kontan menm. Ou ban m chans pou m pase la aswè a, menm pou m plase mo pa m nan pou m pale menm. Ok. Monchè, ou se yon nèg ke m ap swiv lontan. E m toujou la sou paj ou a, nenpòt sa w poste a, m toujou swiv ou. Really? Monchè, mwen menm, m pa wè kote konparezon sa soti menm. Konparezon albòm Zafèm a nenpòt lòt albòm ki soti an. Ban m di w, ou wè la, konparezon albòm Zafèm nan t ap fè sans si l te soti an 2013, lè Klass te fenk soti. An 2013 ou di wi? Wi, si l te soti nan menm epòk lè Klass te fenk parèt, tankou lè Klass te fenk fonde an 2013. Ok. Li t ap fè sans. Ban m di w yon bagay byen nan kesyon Zafèm nan. Monchè, m ap parye, m ap parye kòb ou vle, m ap parye tout sa m vle avè w, Luckson. Ou wè kite Wendy deside, Wendy di l ap vin jwe live, l ap fè yon toune Etazini, la pa gen djaz k ap kanpe devan l. Menm Zafèm n ap pale a pa ka kanpe devan Wendy. Ok. Si Medjy Enposib, Enposib di l retounen demen maten la avèk yon nouvo albòm, pa gen djaz ni Zafèm, ni Klass, ni k ka kanpe devan l. Fòk nou admèt ke te gen yon swaf, te gen yon atant ki te sipase ki t ap tann Zafèm, ni Reginald, ni Dener. Se yonn nan, sa, wè, atant lan se yonn nan pi gwo piyon, se yonn nan pi gwo siksè Zafèm nan, se atant lan. Ok. Pa wè Reginald pandan tout tan sa a, moun t ap di Reginald fou, Reginald, wè Reginald tounen, sa se yonn nan gwo, gwo, gwo piyon yo ki fè Zafèm vin sa ke li ye la. Men se pa yon kesyon ke albòm te pi bon, konparezon albòm avèk albòm. Tankou wè, si n ap pale byen, tankou albòm Ekip lan. Pa gen albòm ki bèl ke albòm Ekip lan. Albòm Ekip lan. Sa vle di, wè, se kontèks lan. M panse kontèks Zafèm parèt lan, li jwe an favè l. Moman Zafèm parèt lan, li jwe an favè l. E si w ap swiv Ekip la byen nan moman, ou wè kounye a, silans fè bak, atis la pran yon retrè, l fè yon bak, sa se yon pwen fò li nan kesyon maketing. Ou pa wè depi atis la ap prepare albòm, l ap prepare yon mizik, ou fè yon de twa mwa, ou wè l pa pwograme, l pa jwe. Sa pou bokou, sa se yon maketing, jan w wè m di w la. Kite Wendy ta di ke l ap vin fè yon toune, l ap parèt sou sèn, l ap tounen jwe. Ni kite di Zafèm, Zafèm p ap fè way devan Wendy. Menm jan si Enposib Medjy di l ap tounen a Enposib demen avèk yon nouvo albòm, Zafèm p ap fè anyen, ni Klass, pa gen moun k ap fè anyen devan l. Men mwen menm, sèl sa m ka di an konklizyon, mesye, ann al, wè nou pa konpare albòm yo ankò, an nou konpare selon nonb buzz yo, ki moun y ap met deyò nan klèb. Non, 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 n pa rive la, n pa rive la, nou te gade, m ap gade albòm yo avan. E m pa ba nou manti, wè, m dakò albòm Zafèm nan se youn nan gwo albòm, youn nan bèl albòm ki soti. Men wè nan kesyon met moun deyò, wè Klass pral met yon lòt bagay deyò nèt mesye. Aprè sa Klass fin fè a Mazora la, si Klass desann Ayiti pou dat m wè gen pou mwa desanm nan la, Mesye pa gen plen. Nan kesyon met moun deyò. Premye oditè ke la te fè konnen ke Zafèm te jwe 2 jou back to back, te konn jwe a 7 è, sa yo se pa vre. Zafèm te jwe Laboum. Te jwe vòt sa, premye jou Zafèm te jwe Laboum. Laboum pa t ka pran 500 moun. Se rezon sa k fè l te jwe 2 fwa Laboum. Se pa nan ba, se pa nan, se pa nan klèb patnè te jwe. Se pa Laboum non, se pa nan klèb e, kòman misye rele menm? Nèg ki te nan Djakout lan, wi. Non, non, non. New York, m kwè. Non, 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 kote Nu Look te jwe, lè Disip te jwe a, se pa nan klèb sa l te jwe? Wi, anlè a. M sonje non klèb sa. Li ka pran 1000 moun, 1000 konbyen moun li ka pran? Yeah, anviwon, anviwon 1000 moun. Anviwon, men se Labou m kwè l ye, se, ah. M pa sonje klèb la, m pa vle, m pa vle antisipe. Yeah, m kwè yo chanje non l la tou. M kwè yo chanje non an nan moman la. Yo vire non l lan. Ok, yeah. Oh, se Labou li te rele avan, kounye a m kwè li rele Bentley. Yeah, yeah, m kwè yo chanje non an. Se nan klèb sa. Men fòk nou admèt tou, kapasite klèb Zafèm te fè Grèd Primèl la avèk Amazura e de bagay diferan. Se nòmal pou l te jwe 2 sware back to back. Mèsi. Mèsi anpil. Se nòmal. Men sof ke, Luckson, m panse ke yo fè yon bon travay, men sèl sa m dwe admèt, m garanti w sa. Depi Wendyy ta vin ap tounen jwe live, pa gen yon djaz k ap fè, k ap fè moun devan Wendyy. Ok. Si Medjy enposib parèt demen la menm bagay la. M panse siksè Zafèm nan, se vre yo te gen yon bèl albòm, men atant orijinal Zafèm nan pou bokou. Ok. Ladan. Mèsi anpil. Non, men ok. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ok, Daniel. Daniel, e apre sa n ap pran 910 lan, ann pale, Daniel. Ok, Dickson alo, m toujou ap tande w, m konn pale avèk ou deja sou show a, epi w sonje m konn pale avè w plizyè fwa. M panse deba sa, m panse ou se yon moun m ap tande w, m apresye w anpil, m toujou ap tande w, ou toujou ap fè bèl analiz. Men l ap difisil Dickson Show pou w wè yon albòm depase albòm Zafèm. Li p ap fasil. Li p ap fasil. L ap menm nan Zafèm p ap ka fè l ankò. L ap toujou fè bèl mizik men albòm sa l fè a l p ap ka fè l ankò. L ap se tout albòm k ap soti la yo, y ap bon tou wi, men yo p ap ka sipase de albòm Zafèm nan. Pa gen manti nan sa Dickson. Pa gen moun pa gen bay tèt yo manti, ap pase akote, men sa pa fout klas mwen ye. Nou konnen p ap gon albòm k ap ka depase albòm sa Zafèm nan la. Tout sa k soti yo la. E pa bèl yo pa bèl, men yo p ap ka depase l. E m toujou ap tande w e gwo son m ye, Dickson Joe. Kòman w di? Mwen ap tande w depi lè w fèk kòmanse emisyon. Kòman w di? Mwen di w konsa pa gon albòm k ap depase albòm Zafèm nan. Sa ap pran w dezan ou twazan ankò. Menm Zafèm p ap ka refè l ankò. Men se fanatik Klass mwen ye men yo tout djaz yo refè albòm. Men yo p ap ka sipase albòm Zafèm nan. Nan kontèks Zafèm se albòm nan. Nan tèks yo. Nan pawòl yo. Fò moun yo konn sa tou. Fò w konn mizik moun sa yo tou. Ou pa konn mizik, ou p ap ka konn bagay sa yo. W ap patoje nan lerè. Ok. Se di ou klè ke aprè albòm Zafèm pa gen albòm ki sipase albòm Zafèm nan. Non pa gen, pa gen, pa gen, nou pa bay tèt yo manti. Tout moun sa ap di, pa gen, ou p ap jwenn yon moun k ap di non. Ok, ok, ok. Si moun ka di w non, pa t konnen l pa konn mizik. Ok, ok, ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil Daniel. Ok Daniel, ok. Ban m pran 910 lan. Ok, 910, ou pran anpil pasyans wi menn. Ah wi, pa gen pwoblèm non. Ok, ou konnen anpil moun fòk nou fè yo youn aprè lòt. Ann pale. Yeah, ok. Monchè, m ap koute show a depi North Carolina. Bon bagay. Monchè, m tande deba w ap fè a, se yon trè bon deba, m enterese pou m rele. Ou konprann? Monchè, an palan de konparezon de albòm yo, m santi ke sa pral depan de momentum lan, atant lan. Paske poukisa? Lè w pran Reginald, jan vrèman vre, tout moun te anvi wè l. Dener Ceïde, tout moun te anvi wè 2 nèg sa yo. Bon, ban m di w, menm si albòm Zafèm nan te pi mal pase tout albòm, tout moun t ap di l bon. Non sèlman ke, tande, non sèlman ke yo gen atant lan e yo pa gen èdmi. Ok. Tande? Oh, sa vle di, nan biznis lan lè w gen lèdmi, se yon gwo bagay li ye tou? On gwo bagay li ye. Tande, ban m di w. Pran menm albòm Zafèm sa bay Klass li ap di l pa bon. Ok. Ou konprann? Bay Nu Look li ap di l pa bon. Ok. Ou konprann? W ap wè kit moun t ap di konsa l pa bon paske Zafèm vini, Zafèm pa gen pyès èdmi, li annik lage. Se menm ke Medjy te fè l tou prèske. Ou konprann? Ok. Men tankou lè w pran Ale Larivière, ou pran Richie, nèg sa yo se yon ewo yo ye, nèg sa yo gen tout tan y ap pwodui, m panse se bravo nèg sa yo merite, nèg sa yo pa gen okenn konparezon pou y ap fè avè yo. Nou pa konpare Arly la avèk, non, non, n ap gade tout albòm ki sòti yo avèk Zafèm, se sa n ap gade, men nou pa konpare moun sa yo la non, aswè. M dakò, poukisa, poukisa, lè Zafèm, lè Zafèm lage, tout moun dakò, menm mwen m dakò, mwen m se fanatik Klass m dakò, tout moun nèt dakò nèt, ou konprann? Paske poukisa, kounya, lè Nu Look lage, pandan nou, albòm Nu Look la bèl, fanatik Klass pa dakò. Klass lage, fanatik Nu Look pa dakò. Ebyen pwoblèm nan wi, men lap gen goumen an. Ou konprann? Èske se pa Etienne, se pa Etienne lap konpare avè nèg sa yo. Se pa Etienne lap konpare avè nèg sa yo. Ok. Ok. Non, m ap pale ke m chonje yon madam la. Madam, si w la w mèt ban m yon ti tèks wi. M chonje se paske m gon madam ki toujou di m sa, li di, lè w wè pa egzanp ou genyen kòmsi anfas li deranjan. Paske dèfwa anfas la, tout sa w fè, menm si l bon pou anfas la, li pa bon. Se anfas la ki toujou sabote w. Li pa bon, wè sa m di w la? Ok. Gade, gade, album Klass la soti, Vim, ok. Nèg randevou yo di l pa bon. Dadou chak jou l pa bon. Pandan. Talè, talè. Ok. Pandan se yon bèl album. Èske Dener te gen, te gen, te gen de sa yo? Li pa t gen, Reginald pa t gen tou. Ok. Ou konprann? Ok. M ap ba w garanti la, Reginald avèk Dener kòmanse gen èdmi nan makèt la la. Kite yo lage yon dezyèm nan ap di konsa l pa bon. Ok. Gon anpil moun ap di l pa bon tou. Ok. Ok. Ou konprann? Ok. Epi twazyèm album, a pral voye nèt. Menm si l te pi bon ke sa l te fè avan, y ap di l pa bon. Paske yo kòmanse gen èdmi, gen medya k pa fonksyone avè yo, medya kòmanse ap tagèt yo. Ou konprann? Enben, se pwoblèm nan sa. Men, ki fè ke ou wè, ki fè ke ou wè album Zafèm nan, tout moun ap rele anmwe, anmwe, l bon. Men, se lemond ki di l bon. Pa, li pa t gen yon bò k ka di l pa bon, bò pa di l pa bon. Se lemond ki di l bon. Ou konprann? Men Klass, w ap wè nèg randevou di l pa bon, epi Nu Look ankò, w ap nan ekip lòt medya ankò di l pa bon, epi kounye a se goumen an sa. Ok. Ki fè ke vin tire, vin tire, vin tire matye nan bèl nèg yo. Nan atansyon. Ok. Mèsi anpil, man. Mèsi anpil. Ok. Vin tire atansyon ba. Men sa pou di kwa se konparezon bagay. Mesye, gen anpil bèl tès wi soti mesye. Album Nu Look la gen anpil bèl tès. Album Klass ankò, gen yon pakèt bèl tès ladan yo. Men moun ki pa fanatik moun sa yo, yo pa pran san yo pou yo tande, sèlman yo di pa bon. Ok, ok, ok. Ok. Alò, alò, ou gen devwa tou, fòk ou swiv show Luckson Show a. Se pa sèlman sou paj Facebook lan, YouTube. Paske la, se la part des choses ke nou fè. Se verite nou ke nou pale la. Ah, ok, vrèman, vrèman. Monchè, m ap swiv ou tout kote la, m pa abòne avè w. Ou oblije fè sa paske Men, donk, ban m di w bagay. Gade yon bagay Klass fè yèswa. Pandan tan l genyen, wi, Klass genyen 12 an la ap goumen. Li fè yon bagay yèswa, e bravo m ba. M pral pale de bagay sa, ou mèt ale, ou mèt ale. Si l fè plis bagay toujou la, m ap bat bravo. Poukisa? Ou mèt ale. Pou tan l genyen, li pa Ou mèt ale. Men si l reyisi fè li, se yon bravo. Patisipe, m pral pale sou bagay sa, patisipe, patisipe, patisipe. Ok. Ban m gade. Nou fè yon pakèt bagay, se bravo mesye. Ok. Nèg sa yo, nèg sa yo se yon ewo yo ye. Ok. Men dènye sa k ap parèt, podyab. Men si m pa ka pran moun ankò la. Se di moun yo, moun, ya, talè. Ok. Talè e, ban m, ok. Yon dènye mo pou m fini. Oh, mezanmi, gade moun, gade moun, gade moun. Ok, m pa ka pran moun sa non. M p ap ka. E, hello? Alo, bonswa Luckson. Bonswa. Monchè, ou gen 2 minit paske m gen anpil moun m mete sou lin, m mete sou hold la pou m pran men. Ann ale. Monchè, wi, bon, monchè, m tande anpil moun, plizyè moun ap fè konparezon de albòm a yon lòt albòm. Gon grenn bagay ki genyen. M pa konn si, m pa konn si gen nèg ki di l, but men gen moun ki pa prete atansyon avèk sa moun yo di an. Gen moun, gen nèg ki pale de sa. Gon bagay ki rele lè w fini, ou fini. Ou pa ka, ou pa ka lage sa a di la, sa a di anpil lan swa la. W ap lage nan kòlèt mwen di la, lè w fini, ou fini an, men. Non, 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 non. E se konsa lavi ye. Ou wè gen de djaz la, m p ap site non yo. Menm lè djaz sa yo ta rele Jezi Kris anba lanmè, yo pa gen dwa janm fè moun ankò. Ok, ok. Paske vin gen yon bagay. Yon lè Gazzman te di sa, Gazzman te di ke gen yon djaz ka fè 10 an pou l ap mennen. Yeah. Nou pa wè. 10 an, that's it. E sa m rele egzakteman pou m di an, kisa l ye? Nèg yo tèlman fè yon bwi, nèg yo tèlman mete yon atant, nèg yo tèlman fè, se kòmsi nèg yo pran yon kòd batiman. Hello, Luckson? Yeah, yeah. Fon ti tan, mwen tande, m ap tande yon moun fin pale la. Apre sa, m ap pran. M ap pale. Se kòmsi nèg yo pran yon kòd batiman, epi lè w gade w wè se yon ti sourit nèg yo ap rale nan yon kòd batiman. Paske tout mizik yo, kisa k pase? Maestro Richie pa reyalize sa tou. M potko la non, alò fè chenn an avan ke m pral antre nan klas la toutalè, se li k ap an dènye, bon. Non, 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 kite m fè, kite m just fè ti elan sou li paske se pou sa egzakteman tou mesye rele tou. Sa Maestro Richie pa reyalize tou, lè l te nan Zenglen, avan l kite Zenglen, tout sa l te fè yo, yo pa t janm mache. Yo vin rive, yo vin rive nan moman yo pa t mache avèk ti nèg Favonite a, Kenny. Kenny Demang. Yo pa t janm mache. Sa k vin rive, lè w ap repete tèt ou toutan, repete l, repete l, sa k fè w te wè albòm Klass yo te mache a, se paske gen de touch, lòt touch ki te anndan albòm yo, ki te vin pèmèt ke albòm yo vin gen yon lòt, bagay ladan yo, yon moun ka chwazi de ou twa mizik ladan yo ki te mache. Lè w ap pran, gen yon bann mizik w ap tande la, pandan maestro a fè pifò mizik yo, se menm mizik yo w ap tande over and over again. Sa vle di ke li repete tèt li, li repete tèt li. E pa paske li pa t fò, li te gen dwa fò, men nan moman an, lè w pa ka enspire, ba yon lòt nèg fè yon kou. Ou te sipoze kanpe epi ba yon lòt nèg djaz la, pou djaz la vin gen yon lòt, yon lòt, yon lòt ti bagay, yon lòt ti epis, yon lòt ti bagay antre ladan li. Ou menm ou pa t, ou deja pa t menm bezwen travay paske ou pa bezwen wè touch ou ankò ladan. Men nan albòm nan, mwen panse ke pa gen okenn albòm ki ka sipase albòm Klass la. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Sa pa gen a sòti de la. Mèsi anpil men. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi. Alò, se sèl emisyon wi ki ba tout moun tan pou yo pale, pou yo ba yo tan yo pou yo eksprime sa yo bezwen. Nou pa nan prese la. Alò, e èske, e, ann ale. Ann pran 239 la, apre sa n ap pran lòt 305 la. 239, ann pale. Yeah, Luckson Show. Anfòm, anfòm. Yeah. Ann pale non. Monchè, sonje, sonje m di w show a fò, fò ogmante lè show a menn. Sèl, sèlman le dimanche la twò piti. Non, non, m pral mete 4 jou paske pa bliye m gen studio m ap fè la tou. E m di n sa. E se studio a fò m fin fè l avan pou m fè tout sa m gen pou m fè, ok? Ou pa bezwen enkyete w. Se depi w tande, depi w tande w lonmen non Zafèm la, w anvayi wi frè. Ann pale. Monchè, e mizikalman palan. Ban m met moun sa sou lin sa an atant, tann mwen, tann mwen. Album Klass la, se yon album san parèy li ye menn. Ok. Afè ou wè nèg yo ap di w konsa, e sa k fè album te sesi, se paske te gen atant. Mwen menm, sa m ta renmen voye di fanatik djaz sa yo, fè djaz yo fè 5 an tou, pou yo ka gen atant. Pou yo wè èske se atant lan ki fè moun renmen yon album oubyen se album nan k pou bon. Se di, ou vle fè m konprann ke nan ka Zafèm nan se pa paske atant lan men album nan bon tou. Se sa w vle fè m konprann, right? Gade, voye, voye yo al fè 5 an pou yo pa parèt, apre sa pou yo vini avèk yon album, lè sa pou pou yo wè si si se tèks yo ki fè album nan bon oubyen si e atant senpleman ki fè album bon. Ok. A fò tande nèg yo ap di w ap di w sa tout se se agiman y ap chache. Ok. Y ap chache paske nèg sa yo menm yo menm ankò Yo te konn ap di Zafèm yo ba l 3 mwa senpleman. Yo ba l 3 mwa senpleman pou efori l la bese. Men jiska mentnan, jiska mentnan yo pa ka gen kontwòl Zafèm paske tout kote l pase se full house li ye. E e pa dyaz k ap jwe, k ap jwe nan restoran non. Se dyaz k ap jwe kote Kote ki gen bon night club kap met moun deyò. Mwen menm m ta renmen, m ta renmen pou y ale. E prèv la byen gran. Lè Zenglen te Zenglen epòk lè Richie te nan Zenglen. Premye albòm te konn bon, dezyèm albòm te konn bon, twazyèm albòm te konn bon. La, nèg yo rive yon kote pou yo, pou yo, pou yo aplike ke jeni an se yon syèk li genyen. Apre sa fò l dejenere. Ok. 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 Lè w kòmanse antre nan laj, pa egzanp, ou pa ka gen menm enspirasyon ankò. Ou pa ka gen menm kout plim nan ankò. Ok. Ok. Se pa yon kesyon de, de, se pa yon kesyon de, de tan pou pran. Si yo panse se tan l ye, Kòm yo menm yo te gen 5 an yo pa yo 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 pat soti album. Bon ok 5 an menm lè yo te yo te toujou konn ap jwe. Poukisa pa egzanp yo pat pran tan pou yo te travay album nan tou? Ok ok. Ou wè nèg yo e manti yap bay tèt yo monchè. Mèsi anpil men nou konnen nou gen anpil moun sou lin nan la e nap kenbe kontak kenbe kontak Selection Show se show dimanch se dimanch verite pa gen manti ladan se nou ou wè gen show ap rele yap yap di w ale ale non nou ba w tan pou pale. Ann ta di, e kisa m ap pran la? Ki nimewo m ap pran la? M ap pran 305 la. 305. Ok, ann ale. 305, 305. Ann ale. Kòman w ye? Bonjou, bonswa, fanatik tout moun k ap tande yo. Se mwen, se mwen Luckson. Ok. Paske mwen sou liy nan lontan. Talè, talè, poko. Kòman nimewo la fini? Kòman l fini? 91 98. Ok, eben 59 e 06 lan pa ladan. Ann ale la. Ok. 59 0, ann ale. 98, ann ale, ann pale. 98? Non, non, yeah, 98, ann ale. Ou, se ou ki la. Ok. Ok. Kòman nèg yo, anfòm? Bon, nou la, n ap batay, men. N ap batay. Ok. M espere gen blogè anba live lan. Talè, poko, talè, fon ti tann mwen. E bon, anba live lan pou koupe sa m pral di an. A wi, ou pral fè de gwo deklarasyon la. M pral fè yon gwo deklarasyon la, pou l ka rive sou yo, paske nèg sa yo bliye rapid. Ok. Pou deba a, nòmalman l ap fò e difisil pou gen yon moun la pou ta fè yon albòm prèske menm jan avèk Zafèm. Pou gen yon albòm ki depase albòm Zafèm. Yeah, pou depase Zafèm. Mwen menm m pa ka di l, m pa ka di l konsa, m pa ka di ni depase, ni petèt rete nan middle. But mwen panse BIC, si BIC met tèt li ansanm avèk Belo, kòm nèg sa yo le pli souvan yo vin pa ba yo valè, men nèg yo petèt te ka omwen pa konbat Zafèm men rete nan menm lig la. BIC e Belo, si nèg sa yo met tèt yo ansanm, paske nèg sa yo, kout plim nèg sa yo anraje. Ok? Se pa sa non m mande pou yo koupe. M pral, kounye a, pare nou pou n koupe l, pou n ka lage l tout kote. E, Luckson, èske w sonje lè Zafèm fin lage albòm nan? Ou sonje nèg yo te gen pwoblèm yon seri de kote pou yo te jwe? M sonje bagay sa. Chak lè yo fin peye, chak lè yo fin peye yon place, Amazon se te youn ladan l. Chak lè yo fin peye yon place, yo elimine place lan. Yo te akize nèg Klass yo, se te youn nan moun ki te. Ann evite site. Non, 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 non. Se, non, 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 ok, ok, m ap evite. Alò, te gen yon pakèt konbinezon ki fè ke nèg yo pa t ka jwe nan yon seri de klèb ki kòmsi ki te gen yon seri de kapasite ki pou te kenbe anpil moun. Men nèg yo bliye lontan, nèg yo bliye, nèg yo bliye rapid. Ok? Nèg yo bliye. So, sa k te vin pase? Se pa rapò moun ki petèt, ki gen koneksyon ak manadjè e Zafèm nan, ki te koz nèg yo te fè grande première sa kote yo te fè l lan. E gen, eskize wi, gen yon animatè parèy ou, ki se Gogo, ki te ba yon konsèy. E si nèg yo te koute, bon, m pa konn si se twò ta l te vin twò ta, men m garanti w, ou wè sa Carimi ap fè a la, Zafèm te ka depase l. Ok? Zafèm te ka depase l. Afè Amazura a, nèg yo k ap vin pran pòz ke yo plen Amazura pandan ke Zafèm li menm, li parèt avèk tout aktivite l nèt. Si gen 1 a 10 pou Zafèm, so depi 1 rive jiska 10, se òganik pou Zafèm. Zafèm pa peye. Lè w pale òganik, sa w vle di pa la? Non, m ap pale w kote ke nèg yo te bloke Zafèm ki fè nèg yo pa t, Zafèm pa t ka jwe nan Amazura. E mwen garanti w, Amazura t ap twò piti pou Zafèm. Paske l te gen twòp atant. Men jodi an, nèg yo pa ka ap di ke yo pa gen moun ki ka leve defi, pa gen moun ki ka leve defi yo sot fè la. Fò nèg yo pa kite fanatism kraze yo epi yo bliye rapid. Sonje ke lè Zafèm pase, lè Zafèm parèt, patnè a ki te sot pale la, misye di Zafèm pa t gen ènmi. Zafèm depi avan albòm nan kòmanse, Zafèm te gen ènmi. Fò nèg yo konn sa. M pa vle pou nèg yo konprann ke pandan yo fè yon ti aktivite, epi pou yo bliye sa yo te fè Zafèm. Fò yo konnen Zafèm, se te Amazon ke l te fikse. E m di Amazon, fò, se te Amazura ke li te fikse. Ok? So, please, eseye renew memwa nou pou nou wè egzakteman bak lan kisa ke nou te fè. Mèsi. Pou kesyon lan, m di w li deja, li fò e difisil pou nou jwenn yon albòm e yon djaz e petèt sipase oubyen depase Zafèm. E m ap redi nou sa ankò. Ou wè si Dener pa t konnen sa l ta pral fè pou next albòm sa, mwen garanti w nèg yo pa t ap poze. E m espere ke, bon m pa pale paske sa yon ti jan di. Ok? Men nèg yo mechan. Si nèg yo ta try pou yo konpare albòm Zafèm nan avèk albòm Klass la. Mèsi anpil. Ok? Se sèl show wi ki ba w tout tan pou w pale, pou w eksprime w. Pa gen nan koupe w. Mwen remèsye w pou sa. Mèsi anpil. Ok. Ban m pran 346 lan, aprè sa gon 305 m ap pran l. 346, ann pale. Aprè sa m p ap pran moun ankò non, mwen m pa bezwen rele. Si nou gon show òganik la. 346, an nou pale. Pale non, si w pa pale m ap pran. 346. 346, ou wè la, si misye pa pale, 346, ann pale, ok? 3, 3:46. Misye pa la, misye pa la, men. Ah ben, ok. Alo, Luckson. Ok, ou se 3:46, sa, right? Wi, 3:46. Ann pale, ann pale. Ok, ok. E mèsi paske ou ban m posibilite pou m eksprime m sou show la. Mwen toujou branche. Pa de pwoblèm. Mèsi. Mwen, sa m ap di, gon nivo ou pase, se kòmsi ou nan apoje an epi w ap gade yon pakèt moun ki anba. Ok. Albòm Zafèm nan, m panse ke pou yon lòt albòm ta depase l, fò yo ta leve bonè anpil. Ok. Paske se yon full package li ye. Tankou gen nèg ki fè art pou art, men gen nèg ki pran tan yo pou yo fè art. Depi nan tèks, mizikalite, armoni, Ou sanble w swiv, aranjman. Ou sanble w swiv Luckson Show anpil tou, wi. Nou swiv ou anpil, anpil. M wè sa. Mo yo w ap itilize a. Nou swiv ou anpil, anpil. Ok. Yeah. Ok, ann ale, ann ale. Donk, jan m di w lan, Zafèm se yon full package. Ok. Depi kòmanse nan aranjman, nan tèks, nan mizikalite, pwezi, se yon bagay eksepsyonèl. M panse ke yonn nan moun ki te ka rapwoche plim Dener lan, ki gen yon plim osi plonje ke Dener, se BIC. Men misye pa fè konpa. Men apre sa, m apresye tout pwodui ki soti yo paske mwen menm m son fan mòdi konpa. Men yo pa fè pwa pou albòm Zafèm. E sa fè m panse ke gen anpil anpil moun ki konn li, moun ki renmen pwezi, ki anbrase pwojè sa, notamman mwen menm. Ok. Ok. E m swete ke mesye yo kontinye sou menm lanse a, byen ke bagay yo pa fasil, paske Zafèm nan se yon patrimwàn, se yon eritaj, ou konprann? On nèg, pa egzanp, lè albòm sa a soti, e mwen menm, m te gen de pwoblèm pèsonèl. M ka di ke se yon sòt de terapi ke albòm nan te konstitiye pou mwen, e jiska prezan m ap konsome l. Lè nou pran, pa egzanp, tèks Las la, mwen menm, pou m sensè avè w, m poko janm tande yon tèks konpa, kòm m pa twò aje, men m poko janm tande yon tèks konpa ki osi pwofon. E m ap mande tèt mwen, èske Dener ap ka ekri yon tèks ki gen tout richès sa a ladan l? Anpil figi, anpil imaj, anpil pwezi, anpil pwofondè. Ok. Monchè, mèsi anpil, men m espere ke ou abòne tout kote. Sa enpòtan tou, paske si w renmen Luckson Show, si w estime ke n ap fè yon travay ki enpòtan, tout kote n ye, YouTube, Facebook, whatever kote a, e fòk ou swiv nou, e sa fè n plezi. Mèsi anpil, men. Alèz, otomatik. Mèsi bokou. Ok. Bon, m p ap pran moun ankò nan dènye moun nan 305 lan. Ok? 305, m p ap pran moun ankò non. Yeah. Ok, Luckson Show, Luckson Show, bonswa. Bonswa, bonswa men, bonswa, bonswa. Kòman w ye? Bèl show, menm lè m pa swiv ou, m al gade w aprè show a fini, m al gade kote w poste yo pou m retire w pa kanmenm. Se sou YouTube. Dèfwa ou ka, talè, ban m ba moun sa yon ti chans tou. M p ap pran moun ankò. Ok, ok. Yeah, album Zafèm lan, mete l sou kote. Ok. Paske mwen menm tou sa, twazyèm patnè te fin pale a, sa l di a se verite, mwen m te konn ap di tou aprè 3 mwa, nou p ap tande Zafèm ankò, p ap gen anyen ki serye. Men kounye a mwen m pe bouch mwen, m pa gen anyen m pral di. Mete l sou kote. E eleman sot pale a tou mwen menm, m bay bravo pou li. Men lè moun k ap pale de pwezi, ou se yon powèt, ou te al lekòl. M pa vle lè albòm pou yo di m albòm Klass la se yon gwo albòm ye pou pa gen kenn albòm ki pase. Si lè albòm Zafèm lan soti, Klass se pa gen moun ki t ap janm tande Klass menm. Albòm pa vle di e sèl konpa beat pou ap tande nan radyo ou tande yon beat pou ap tande. Pi ou tande mizik. Wi, gen beat vre. Paske lè albòm lan fenk soti m genyen bò zòn 5 è di maten m ap tande, m mande rele sa sa ye. Men aprè m ap vin tande m ap bay ti mizik, oubyen m ap bay ti volim, m vin wè gen beat. Gen beat pou tande. Men pa tout moun k al nan bal. Gen moun ki pa al nan bal, ki renmen albòm, ki lè l kouche nan kabann li a madanm li oubyen a mennaj li pandan y ap pale tou l ap tande tèl mizik, oubyen m te gon pwoblèm avè madanm mwen, ban m jwe tèl mizik, ban m tande tèl bagay. Pandan m ap di cheri m mande w padon. Gen moun ki pa gen pa koute moun ap kriye, w ap konsole, w ap tande, w gon bagay ke w ap tande. Èske albòm Klass la gen sa? Pa gen melodi non albòm. Nèg la pa ka di m albòm. Se pa pou fanatik m ap pale, m pa pale de fanatik. Klass soti yon albòm, li se yon albòm, li soti albòm, Richie se yon gwo bagay li ye, m p ap di non. M pa pral di wi pou m konpare avè l. Men, pa gen konparezon de albòm, pa gen melodi nan albòm nan, m ap toujou di l. Nèg yo peye medya yo pou yo fè pwopagann pou yo. Yo ba medya lajan. Egzanp, lè albòm Arly an soti, kisa Richie te gentan di? Albòm antèman. Premye moun ki pale di albòm antèman se Richie ki te di l. Ok. Aprè, gade sa yo soti nan efase. M toujou di sa lòt medya. Mwen pase m tande tout, pase m se yon melomàn mwen ye. Mwen medya, m renmen moun k ap fè bèl bagay. E pa premye fwa Dener ap ekri. 5 dwat la, daprè sa m apre, se Dener ki ekri. Kòman w di? 5 dwat. Zenglen an, Non, se Dener ki ekri. 5 dwat se mizik Maestro Richie. Depi. Non, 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 yo di se Dener ki ekri. Dener ki ekri. E pa vre, se pa vre, se pa vre. Sa se mizik. Nèg yo pran kredi a. Nèg yo pran Non, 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 non. Sa se mizik Maestro Richie depi Kap Ayisyen. Misye t ap ekri 5 dwèt. Se Maestro Richie. Orijinal Maestro Richie. Yo, nèg yo ka mwen tou wi. M pa. Nèg yo m leve nan nèg yo tou. M leve nan nèg yo wi. Se 5 dwat se mizik. 5 dwat se mizik Maestro Richie. Mizik Richie. Bon, ok. E pa egzanp, si ou konprann, w ap wè ke, w ap, depi Maestro Richie ekri yon mizik w ap wè sa. Pa egzanp, 5 dwèt, 5 kontinan, sa ou pa ka gen, pa gen anyen ladan yo, ou pa ka pa, ou wè kòman Richie ekri. Bon, mwen, m tande, m asepte, m asepte, men daprè sa m apre, daprè sa m apre, yo Dener di wi se li ki ekri. Kòman? Yo di m Dener di se li ki ekri. Ah, e pa vre, e pa vre, se pa vre, se pa vre. Ok, ok, bon m rete nan wòl. Ok. Bon m rete nan wòl mwen, paske se pa vre, m rete nan wòl, m kwè nan l, m kwè nan l. Sa se mizik. Men tout sa m tande fanatik la sa ap di an. Mwen pa di albòm lan pa yon mizik, li pa yon bèl albòm konpa, men pa gen sa y ap di de albòm lan. Pa gen melodi. Oh, ou antre nan lojik Arly an tou, pa gen melodi? Pa gen melodi, pa gen melodi nan albòm lan. E pa sèl, e pa sèl la, pa gen melodi. Men sa vle di ou konfime tou ke ou aksepte ke pa gen albòm ki sipase albòm Klass Zafèm nan depi. Non, Zafèm, Zafèm, mete, mete, mete l akote. Sa pa gen konpa, mete l akote. Ok, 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 ok. Mete l akote. Ok. M pral pale de Klass wi, e Amazura. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Al tande Djapot. Al tande albòm Djapot la. Tande albòm Kadilak e Bedjine nan. Konpare albòm Klass la pou wè sa k anwo. Lè w konpare sa w jwenn. Kisa pou m jwenn? M ap pran 2 albòm sa, m pran ki kalite sa, m pa ka tande bagay se sèl beat nan zòrèy m sèlman. Pou m di m ap tande konpa. Se pa tout moun ki renmen konpa. Ok, ok. Dayè m gon ti dam lè m avè l nan machin nan se sa l renmen menm pou l ap chante. Kòman w menm mesye? Kòman sa n ap kenbe la? Moun nan k ap di l al lekòl, m ap jwenn medya k ap di je te à l'école, je te on pantalon chire. Pa ta k ap tande bagay sa nan men lekòl la ou fou. E sa n ap kenbe la? Monchè mèsi anpil man, mèsi anpil, mèsi anpil brother. M ale. Ok, ok, ok. Ban m pran. Ok. Se, moun ap rele m trè seryez la tou, men m pa ka. Unknown caller. Oh, fò m pran. Philadelphia, 2 minit m p ap kenbe w non. E, ou gen anpil chans paske gon lòt nimewo la fò m rele. Ann pale. Yeah, alo, frè Luckson. Eh, se Luckson. Yeah, kòman ye, nèg anfòm menn? Ah, monchè, m apresye w pou bèl choz sa w ap fè a. Ke m anba live la, wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Yeah, ke sa fè m rele la. Konfrè ki sot pale la, ki di konsa albòm pa gen melodi a. Èske m ta renmen misye esplike m kisa ki yon melodi? Ok. Mwen menm, depi m fèt, m pa janm konnen ke mizik konn fèt san melodi. Ok, ok. Mizik pa janm fèt san melodi. Di misye al fè rechèch, tande. Ok. Avan li vin pale, avan li vin di bagay konsa. Ok, ok. Alò, men èske pa egzanp, èske gen yon albòm ou estime ki sipase albòm Zafèm nan? Non, tande byen, tande byen. Mwen gen preferans pou Klass. Se de bagay diferan. Albòm Zafèm lan, l ap rete yon bagay ke yon bagay pou mete yon kote apa. Ok, ok, ok. Men pa gen albòm san melodi. Non, non, pa gen, non, monchè, pa gen mizik san melodi. Ok. Konprann? Ke son bon melodi, ke son move melodi, men ap gen melodi kanmenm. Wi, gen melodi kanmenm. Tande byen, ou pa ka vin mete tèm Arly Larivière. Tout moun, depi ou di Arly Larivière, ou tou di melodi. Paske Arly Larivière li menm, sa son don li gen lakay li. Ok. Konprann? Misye gen dwa son fanatik Nu Look li ye, li vin baze sou tèm lan, just pou l ap devalorize yon lòt. Non, menm lè ou ka bay ti plezi, ou ka bay ti frap, men ou pa ka vin kanpe pou di mizik konn fèt san melodi, al fè rechèch. Konprann? Konprann? Mizik pa konn fèt san melodi. Konprann? Fò misye konprann, fè konparezon. Lè m al konpare albòm Klass la, se yon albòm ki baze, ki pur konpa dirèk. Al gade sou albòm lan pou wè, w ap wè plis mizik ki sou albòm lan se konpa dirèk. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Lè w pran Dwèt pou vini, lè w pran DDN, lè w pran PPW, W, lè w pran Malere Milyonè, lè w pran mizik sa yo, mizik, gen plis mizik konpa dirèk ki sou albòm nan. Ok. Mèsi anpil man. Pa gen pwoblèm. Ok. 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 Ok, ban m ba moun sa vrèman 2 minit, 954. 2 minit, m pa bezwen gen anyen m ap di w non, ou mèt pale. M ap kontwole pou ou, ann ale. Kijan w ye frè pa m? N ap batay, n ap batay. Monchè mwen m rele anvan m pale m tou di w mwen m se fanatik Zafèm, se djaz mwen e m pa vle pou n ap konpare Zafèm avèk lòt djaz. M respekte sa k te la devan, men wè Zafèm sa, albòm sa, fò n pa mete l nan menm panye a. Ann chache yon panyen an pwovens nou met Zafèm. Gon bagay ki rele galata, moun yo konn sere pitimi, ann met Zafèm la. Sa di lè yo sere pitimi an, pou lè vin, lè lapli pa tonbe ankò, yo pran l, yo pile l, yo fè manje ba pèp. Lòt bagay, Zafèm se nanm, Zafèm se peyizan an, nèg Kasòkò an, Zafèm se Nanja Baltaza, moun ki sot Lazil ap konn sa. Se pa Baltaza w ap pale, Baltaza nèg Afrik. Non, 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 m ap pale bagay Lazil, kot Zafèm soti, paske Zafèm pa djaz dyaspora, Zafèm se yon djaz pwovens li ye, djaz moun andeyò yo. E sa fè gen yon seri de moun ki rele yo djaz ougan. Bon, ti mesye ougan yo pa gen pwoblèm. A di peyizan yo, yo konprann ki lang yo pale, se sa fè m pa fè mizik an fransè, paske se pa lang nou, se lang kreyòl nou genyen. E sa k Zafèm nan, paske Zafèm, Zafèm ban m nanm, li ba pèp la nanm. Fò n pa konpare. Pandan m ap di sa, bon, ban m poze yon kesyon kòm animatè. Ki djaz k ap mennen? M tou poze kesyon sa a. Bon, se ou k pou di m ki djaz k ap mennen. Non, non, yon kesyon m poze w kwa. Kòm ou gen atè a. Ou pa ka, non, non, non. Ban m di w, mwen menm, m ka wè yon bagay ou menm, bon, se ou menm ki atè a pase m. Ou menm ki atè a pase m. Non, non, Luckson, ban m di w. Ou wè valè moun k ap tande w lè sa a? Se yon kesyon m poze w, ou ka di, tankou m ka poze yon kesyon. Se yon animatè w ye. M pale deja, menn. M pale anpil deja. Ou pa si w pa tande m. Si w tande m, ou pa t menm bezwen poze m kesyon sa. Non, sa vle di, non, ou konnen m fèk sot travay, se m toujou branche w chak dimanch. Non. Sa fè m poze yon kesyon. Bon, ok, ou mèt bay yon ide. Ou pa bezwen poze m kesyon. La, ou pa bezwen. Twa djaz k ap mennen. Ou pa p reponn. Ou pa bezwen poze m kesyon. Ou pa vle reponn? Ou pa vle reponn? Oh! Sa w panse? Non, paske aswè a se pou nou m kite l. Men m pale, m di, m te menm bay, m pa menm bay, ou te di 3, m te di 2 avan yè. Mwen di, jiskaprezan Zafèm rete djaz anlè a. Dezyèm bagay, si gon dezyèm, i t ap Bedjine Kadilak kòm, sa k fè m poko ka mete l. M ap tann M2 an. Se sa k fè mwen menm Luckson Show, m ap deplase 30, m pral nan M2 an, se apati de sa m pral di si se Bedjine k ap vin an dezyèm. Men ann atandan se Zafèm ki anlè, m p ap met 3, m p ap met 4. Sa se mwen. M pa mande moun dakò avè m. Donk m di bagay sa pa paske w pa tande m, se paske premye fwa w tande m, se ou pa t ap menm poze m kesyon sa. Non, m reponn ou, m fè w plezi, m reponn ou l, but. Men jiskaprezan pa gen 2 djaz k ap mennen la. Si gen yon moun se Bedjine Kadilak, men Aprè album nan, mete yon pwen dentèwogasyon mwen menm map ay tann nan M2, se poutèt sa mwen menm m prale nan M2. E si l pa bay rezilta map di jiskaprezan pa gen 2 3 se yon sèl kap mennen. M fini. Nixon. Nou pa janm pè pran angajman nan show sa. Nou pa janm pè pran angajman. Wè la frè m. La m tou ale tou, ou fin pale wi. Ok, pa gen pwoblèm. M pa janm pè. M te kontan tande. Non, m te kontan tande. Pa gen pwoblèm. Mwen banm di, m bay klè sa. M pa janm pè pran angajman nan show sa. E se fòs show sa. E m te di l, m di l, m di l yon pakèt fwa. Jiskaprezan, e se pou sa rezon m rive a deba sa. Aprè albòm Zafèm nan, ki albòm nou wè k ap tagèt? Si ka gen yon moun ki pral, yon gwoup oubyen yon benn k ap vini aprè Zafèm, m t ap plis di Men Kadilak, Kadilak la, m mete yon pwen dentèwogasyon ladan l. Pou ki rezon? Paske aprè albòm nan, gen yon pakèt ti lin brize ki ap fèt. Gen yon pakèt koub k ap fèt. Pou m ka konprann byen, pou m ka di sa m ap di an epi m pral verifye l. M ap vini, m prale nan M2. E m prale nan M2, m ka ale 2 fwa. M pa konnen. Epi m ka bay sa m ap di an. Men jiskaprezan, alò, on minit wi men, m pa ka rete anpil fòk, paske la fò m avanse. Ann ale, ann pale, ou mèt pale. Hello? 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 Talè, talè, talè. Yes, mwen la. Oh, mèt pale, mèt pale, mèt pale, mèt pale. Yeah, m twouve mesye k ap fè konparezon ant Zafèm avèk lòt, ak Klass, New Look yo. Se vre. Zafèm nan HMI, men Zafèm vin pwopoze yon lòt bagay, yon lòt koulè, yon lòt. Reginald Cangé se yon chantè ki te gentan la sou mache a. Dener te la tou, men Dener pa t nan djaz. Albòm Zafèm nan, se pa yon albòm ki pirman konpa, ni se pa yon djaz kòmsi ki vin jwe avèk menm jan djaz konpa t ap jwe a, Zafèm vin pwopoze yon lòt bagay. Se sa, si yon nèg ap konpare Zafèm avèk lòt djaz yo, ou nan gwo erè, paske se pa menm pwopozisyon. Ou gen dwa wè nenpòt lòt djaz nan djaz tradisyonèl yo te pwopoze albòm Zafèm nan, jan tout moun te ka di se yon bèl albòm, yo mete l nan tiwa, yo pa jwe l. Zafèm te gen yon gwo atant, Zafèm pa vin fè menm sa k t ap fèt la. Zafèm vini pou kont li, li pote yon lòt bagay. Men, li t ap difisil pou Arly te pran nan kouran Zafèm nan pou li vin pwopoze menm sa Zafèm pwopoze a. Li t ap difisil. Arly pran nan kouran, wi. Arly pran nan kouran paske lè li mete 17 mizik. Li pa t sipoze fè sa. Poukisa li mete 17 mizik? Ok, la li pran kouran nan kantite mizik, men pa chanje jan de pwodiksyon. Ok, ok, ok. Li pa chanje jan de pwodiksyon. Kantite mizik la, se li ki dwa moutre. Li opsyonèl. Li opsyonèl. Yeah, li ka moutre Dener, m gen repètwa, m gen. M ka mete tou. Se pa sèl ou ka mete kantite a. Yeah, m ka mete. Ok, ok. Men li pa pral kouri jan de, pa egzanp. Alò m di w sa tou, fò m pa kite w, pou moun yo pa konprann se yon pake w ap lage, fò ke mwen fè kontwovès avè w. Ann avanse. Ok. Tankou, Vayb pwopoze yon bèl albòm nan moman Zafèm soti a. Men efori Zafèm nan te tèlman wo, atant lan, moun yo rejwenn yon Zafèm, e Zafèm prèske ale alansyèn, stil mizik yo. Mwen menm, jiskaprezan m toujou jwe Zafèm. Zafèm, mwen Reginald se youn nan chantè m renmen anpil. M koute Zafèm, m renmen Zafèm. Men pa egzanp, ou wè, Zafèm pa eseye jwe live menm jan avèk djaz tradisyonèl yo. Zafèm pa ale nan kouran tradisyonèl la menm. Li t ap difisil, pa egzanp, pou Maestro Richie ki gen tout tan sou mache a, ta pral pran nan kouran pou l rejwenn li nan Zafèm. Li t ap difisil. Li t ap difisil pou Arly rejwenn li nan Zafèm. Men yo ka toujou ap eseye gade kòman yo ka amelyore pwodiksyon yo, men yo pa t ap janm ale nan kouran Zafèm. Zafèm, tout moun pran Zafèm jan li ye a. W ap wè Zafèm pran bon ti tan pou l eseye jwe live, amelyore nan live yo. Sa pa prèske di moun anyen. Ok, ok, ok. Gade pa egzanp, Arly fè de twa ti jou l ap mal chante la, sa fè gwo enpak. Yeah, li fè gwo enpak paske gen tolerans yo p ap gen pou Arly, menm jan gen men leve yo p ap fè pou Arly. Yeah, sa se klè. Sa se klè. Ni Richie tou. Ebyen, m pral di yon bagay, pandan w ap di la, ann fè yon ti kanpe, w ap pale byen. Ok. Jodi an la, w ap wè ke gon kantite moun ki trè asid anvè Richie. Se sa menm, gon tolerans yo p ap gen pou Richie. Sa vle di, lè w di Richie, depi Richie lage yon albòm, li tou dwe rete dan lopinyon, gon tolerans. Alò, se ke pa egzanp, gen lòt atis k ap la, gen de lòt djaz ki lage yon albòm la, pa egzanp, albòm Klass la, si se lòt djaz, yo pa t ap menm pèdi tan di tout bagay sa yo, gon tolerans Richie avèk Arly. Deba albòm Klass la sisite, Sa vle di, depi talè, e m di, depi w rele, se pale w ap pale. Men lopinyon piblik, lopinyon piblik pa tounen vè yo menm jan l tounen vè Klass. Ekip te fè yon bèl albòm. Men lopinyon piblik pa rete sou Ekip menm jan l rete sou Klass. E m ap di w yon bagay ki trè fò. Ou wè pa egzanp, mizik Zafèm fè ki Le Plein an. Si mizik Lanmou Kidnape a pa t soti avan Le Plein, yo ta pral lapide Richie, di se tèks maestro Dener Ceïde li vòlè. Se menm sijè a. Yo chak trete nan fason pa yo. Ki gen rapò ak lanmou avèk Ayiti jan peyi a ye a. Le Plein avèk Lanmou Kidnape m. Chans pou Richie, chans pou Richie, Lanmou Kidnape a te deja sòti aprè Le Plein. Gade kòman moun yo ancheri Le Plein, se vre sijè yo pa ale menm jan, men se menm tèm nan, se menm tematik lan. Ok, ok. M pa, alò, fò m, m pa ka dakò avè w, paske ou menm ou, se ou tande l, m pa gen dwa m di w anyen, ou mèt opine, but mwen menm a tande l, lè m tande l, m a gade sa. Le Plein, kisa Le Plein ap di? Il faut nan lòt peyi, lè l vini, yo pral fè Le Plein, yon bagay. Klass ap, mizik Klass la ap di, li pa ka vini paske jan peyi a ye, lanmou kidnape. Se prèske se menm, se menm, se menm sijè an. Ok. Men, sipozon ke Le Plein te soti anvan, aprè Lanmou Kidnape te soti, egzijans ki gen anvè Richie pa genyen l anvè Dener. Egzijans ki gen anvè Arly pa genyen l. Moun yo aksepte. Zafèm. Zafèm se djaz pèp la. Ok. Zafèm se yon lòt bagay mesye yo vin pwopoze. Ok. Zafèm pa kòmsi nan djaz tradisyonèl yo. Ok, ok, ok. Playing Zafèm diferan de tout lòt djaz yo. Mèsi anpil, man. Ke l te ekip. Ebyen, ok, mèsi. Mèsi anpil. Kontinye fè travay la, man. Ok, mèsi anpil. Bon, m p ap ka vrèman pran moun, ban m pran de, sa se m di, se koekipye nou, oubyen jan n ka di l la. M di, m panse ou tande tout moun yo, w ap fè yon konklizyon. Yeah, sa k ap fèt la, Luckson, m salye tout fanatik Luckson Show. M gen de twa rektifikasyon m vle fè pa rapò a tout sa ke mwen tande, tout doleyans nèt ki bay la konsènan konparezon antre l'album de Zafèm et l'album de Klass. Yonn nan bagay m ap di nou, èske ou pa santi ke album Klass la reyaktive Djammah lakoz lè w al gade nan Billboard chart, Zafèm te senkyèm, aktyèlman Zafèm pot monte nimewo 1. Oh, Zafèm ki nimewo 1 pandan m ap pale la? Wi, aktyèlman la Zafèm monte nimewo 1. Li monte nimewo 1 nan chart Billboard la, sa montre w ke petèt prezans album Klass la motive moun yo al retande album Zafèm nan pou yo kapab fè de konparezon, sa vin rann ke album nan stream plis, ki koz li vin monte nan chart la, paske li te desann senkyèm, de tanzantan li monte an dezyèm, twazyèm, sa depan de kantite moun, men antre yè a jodi a m kwè li nimewo 1 nan chart Billboard la. Epi, ki bon tou pou Konpa Dirèk la. Epi, gon fanatik ki te Philadelphia, si m pa twonpe m, ki di ke mizik pa konn fè san melodi. Pou misye al fè rechèch, fòk misye konnen tou, Maestro la di w albòm nan se albòm rap, li vle fè w konnen ke pa gen melodi nan rap. M panse se yon ti jan pou li te minimize deklarasyon Maestro Arly a ki fè li te di sa. Non, men, ebyen, lè w di sa tou, pa bliye, m toujou di sa, lè w fè yon deklarasyon, e sa w pa, sa ki andedan deklarasyon an ke petèt ou pa devlope lòt moun pral chèche fè w wè sa w di a e pa sa. Ok, ok. Ou konprann sa? E pa sa w vle tande a pou w di l, pou yo fè w tande l. Ok. Epi tou, ann bat bravo pou la fòmasyon Klass ki fè yon bèl fèt. E jodi a la, si n ap di yonn nan band ki gen fanatik ki plis fidèl, li rele Klass. E sa montre sa paske n ap gade yon pakèt fanatik ki kite aktivite yo, ki monte New York, ki vin sipòte Klass. Se yon gwo bagay li ye, se yon bèl bagay li ye pou la mizik ayisyèn. Sa montre w ke fanatik yo fidèl avèk la fòmasyon Klass. Yo fè yon bèl fèt. Si se pou fèt, pa gen nan moman la, se yonn nan pi bèl fèt ki fèt pou 2024 la nan HMI la. Se yonn nan pi bèl fèt. Pou fen ane 2024 la oubyen nou ka di pou fen ane 2024 la. Pou li menm, pou fen ane 2024 la, se yonn nan pi bèl fèt e pa rapò Klass sèlman a Mazura met tout moun sa yo deyò, se bravo pou moun bat menn. Se bravo pou moun bat, se pa kesyon albòm bon, albòm pa bon. M pa renmen fè konparezon albòm, paske rezon k fè m di sa, paske se yon endistri mizikal nou genyen, fò chak moun gen koulè pa yo, fò chak moun fè afè pa yo pou bay endistri a plis valè, paske endistri a se yon tablo li ye, chak moun vin avèk koulè penti pa w. Ok, so, Men an tèm de kapasite mizikal, de, ou mèt pale, ou mèt pale. Yon lòt rektifikasyon m bezwen fè, fò ayisyen, anpil animatè, swadizan, ki gen notoryete, e yo fè menm erè sa tou. Lè yo kanpe, yo di ke entèl ap jwe konpa, entèl p ap jwe konpa. Tout band ayisyen k ap jwe la, yo tout ap jwe konpa. Paske enstriman ritmik yo, sa ki idantifye, ki fè pati ritmik, ki idantifye sa k konpa dirèk la, tout moun se menm bagay la ap jwe. Kòman entèl fè di albòm Zafèm nan pa konpa, pa pur konpa, èske gon hard konpa oubyen gon slow konpa? Si nou bezwen defini l konsa, an nou fè l tankou rock and roll. Yo di anndan rock and roll gen hard rock, gen heavy metal, gen soft rock music. An nou fè l tankou reggae, e yo di gen dancehall, li jwe yon jan, e yo di w gen ragamuffin, li jwe yon lòt jan, yo di w gen yon reggae ki se pur reggae Bob Marley a, li jwe yon lòt jan. Si n ap pale de diferan tip de konpa, an nou diferansye yo, se sa pou m kapab di. Si n ap fè diferans antre konpa, m ka di Tropicana jwe yon mizik ki diferan a sa sistèm Skah-Shah te konn ap jwe a. Septan, tanbou l la pa mache menm jan avèk tanbou konpa dirèk la. Tanbou twopik la pa mache menm jan. Nou ka di Koupe Klou ap jwe yon lòt ritm ki rele konpa manba, m ka aksepte avèk sa paske bango koupe a, li pa mache e pidi pidi pip. Paske tout djaz k ap jwe la, se konpa dirèk la, se pidi pidi mwen ap jwe avèk gong lan, se kop, koto, kop, kop, ap batri a k ap mache. Mwen se menm bagay la, m pa ka konprann lè w nèg di m entèl se pur konpa l ap jwe, lòt la p ap jwe konpa. Tout enstriman ritmik yo idantifye le konpa. Tou senpleman, mwen se konpa k ap jwe. Ok, chak gen stil pa yo. Chak gen koulè pa yo, se sa k fè konpa p ap janm entènasyonal. Paske lè Barclay te pran Tabou Combo e an Frans avèk albòm New York City, li te siyen avèk lòt band tou pou l te fè Tabou Combo fè vann yon milyon egzanplè an Frans. Li te vin siyen a lòt band. Lè nèg yo antre an Ayiti, y ap gade band ayisyen k ap jwe, yo di bon, men se diferan. Sa Tabou ap jwe a, nou rele l konpa, nou wè Skah-Shah ap jwe yon lòt jan, nou di l konpa. Se sa k fè konpa p ap janm entènasyonal, paske chak moun ap jwe l de fason diferan. Lè konsa nou konfize entènasyonal la. Chak, si yon mizik rele konpa, li sipoze jwe menm jan. Se sa k fè andedan salsa, se yon platfòm li ye, andedan salsa, salsa se pa yon mizik. Se platfòm nan rele salsa paske andedan l li gen rumba, li gen guaguancó, li gen sanba, li gen tout fòm de mizik andedan l. Platfòm nan rele salsa. Se menm jan si w te fè konpa dirèk tou nan yon platfòm, kit w ap jwe vodou, w ap jwe ibo, w ap jwe nago, yo t ap rele l konpa, li t ap anba konpa, li t ap anba banyè ki rele konpa dirèk la, paske tout moun depi w ap jwe mizik, yo t ap di se konpa. Men lefètke nou pa gen yon platfòm ki reprezante lamizik ayisyèn, se sa ki koz jodi a chak nèg ap di sa se ti konpa, sa se gwo konpa. Se sa k fè mwen di nou entènasyonal p ap vin pran l paske lè Barclay te siyen a Tabou Combo, lè l te rantre pou l te siyen kontra avèk lòt band, li wè chak band ap jwe diferan. Epi ki fè konpa dirèk la rete atè a la. Ok, se sa m t ap pote kòm rektifikasyon. Babay. Men, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok. Bon, gon moun k ap pèsiste rele la, ban m ba misye. M pral fini la tou, wi, paske la. Oh, m gen sa fò m rele misye, hein. M pa ka pa rele misye, non. Sa s on. Your call Ok. forwarded to Ok. voicemail. Non, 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 misye pa, fò misye pa rele, fò m, ok. Fò m, misye rele menm 10 fwa, fò m bay pale. Ou gen 2 minit, m pa bezwen di w anyen, ann pale. Hello? Hello, ou gen 2 minit, fò w fèmen sa w ap tande nou, aprè sa la, w ap an reta. Ann pale. Ok. Monchè, m santi ke deba a vrèman, vrèman, vrèman bèl aswè a. Se yon trè bèl deba, jan n ap fè l la. Men mwen, m panse ke fò ke animatè yo, m p ap pwente dwèt sou yon moun sèlman, fòk nou sispann ak bagay sa a. Konparezon an, li pa ede, li kreye twòp divizyon. M pa konnen Luckson kòm ou se yon moun ki te la, ki te avize tou, w ap swiv bagay yo de prè menm jan avè m. Men m garanti w ke ou konnen ke nenpòt nouvo albòm Zafèm soti la, se p ap menm bagay la kòm avan. Paske Zafèm gentan kreye yon pakèt ènmi, e sitou jan medya yo ap alimante bagay la, sa pral fè ke tèren an pral parèt pi difisil toujou pou Zafèm. Mwen menm, m panse ke fòk gen Zafèm, fòk gen Klass, fòk gen Nu-Look, fòk gen Harmonik, fòk gen Gabè, fòk gen tout moun. Pou biznis la mache, pou nou gen sa nou genyen an. Men, m panse ke fòk chak moun pote sa yo genyen an djakout yo. Fò chak moun vin avèk espètiz pa yo a. Se sa k ap bay biznis lan sans, se sa k ap bay konpa oubyen mache a nou genyen an, k ap ba l yon lòt koulè. Sa vle di, si tout djaz tankou Tropicana, li pa t ap gen sans. Si tout djaz tankou Zafèm, li pa t ap gen sans. Si tout djaz tankou Klass, li pa t ap gen sans. Fòk gen divèsite nan bagay la pou l bon. Se sa k fè n ap wè, se yon mechanste. Tankou jan anpil moun ap valorize albòm Zafèm nan. Wi, se yon vrè, se yon gwo albòm. Pyès moun pa ka etire sou li. Men se yon mechanste. Jan nèg yo fini avèk albòm Zafèm, albòm Vibe lan. Lè Vibe ap jwe live, Zafèm pa fè anyen non pou Vibe. M konnen anpil moun pral rele pral plen bloblo. Zafèm soti yon bèl albòm sèt, Zafèm met anpil moun deyò kòm li gen yon efori sèt. Men nan kesyon jwe live, Zafèm zewo, zewo, zewo pou Vibe. Devan Vibe, zewo. Men kisa nou wè opinyon an janm fè? Ou wè yo janm pale de Vibe? Yo pa janm pale de Vibe. Si n ap pran tan pou n ap tande Vibe k ap jwe yon live ki rele Limyè Wouj, yon mizik ki soti sou dènye albòm Vibe la, ki rele Limyè Wouj. Se yon bagay tèt chaje. Vibe menm jwe, Vibe lè jwe live byen menm. Enben ok. Enben kisa w wè k pase? Kounye a w pral di m Vibe se yon ti djaz devan Zafèm? Zafèm gen yon bèl albòm sèt. Euphoria met moun deyò ok. Men nan kesyon live, Zafèm zewo bare devan, devan, devan Vibe. Men jan nou wè Vibe pase. Nou pa wè Vibe se youn nan gwoup ki pa janm nan opinyon an. Ok. Ok. E se pa san rezon tou ke mwen ouvè lin yo pou m ba nou. Paske se nan sèl nan show nou ka pale ouvètman, bay opinyon nou jan nou panse, nou pa voye w ale. Yeah. Men apre sa, mwen, sa m vin konprann sou sa k ap fèt la, mwen, m panse ke jan pwovèb kreyòl la di a, plis ou soti pi wo, plis ou pran pi gwo so. Mwen, m panse ke ni Maestro Arly, ni Maestro Richie gen yon bagay ke y ap sibi nan biznis lan, ni bò kote animatè yo, ni bò kote opinyon piblik la, fòk nou amelyore sa. Paske tout sa nou te ap di Zafèm nan, poukisa m pa janm tande opinyon piblik la ni animatè yo osi asid konsa bò kote Zafèm ki gen albòm a depi tout tan sa pa janm gen yon bon 4 ou 5 mizik ki chita live sou albòm sa. Bon, fò m wè yo tout chita, nou tout ap kalonnen. Albòm pa gen hit, albòm pa gen melodi. Poukisa m pa janm wè nou gen menm kouraj la, nou pa gen menm enèji sa tou? M poko janm tande nou Zafèm gon 4 mizik oubyen 5 mizik sou 17 li soti yo ki byen chita live. Tout sa yo se, tout sa yo se de, sa vle di pa gen pyès djaz la ki gen pèfeksyon, ki yo tèl djaz ap mennen, tèl djaz pi bon ke tout djaz, se pa vre. Si n ap jije, n ap wè tout djaz gen gwo feblès pa yo. Mèsi Tout djaz gen gwo feblès pa yo. E m ap di nou yon bagay ki fò. Ou wè nan moman la, pandan Klass soti a la, pandan Kenny Haiti ap bouje jan l ap bouje a la, pandan Bedjine ka vin ap pale tounen jwe live la, se moman sa pou Zafèm ap afiche, ap afiche nan mitan djaz la, ou kwè si l ap bay menm rezilta li te konn bay la. Pa gen pwoblèm. Nou pa janm jije, nou pa janm jije ke Zafèm te soti nan kontèks ki te bon pou li tou. Zafèm soti nan kontèks ki te bon pou li. Si te pou albòm nan, Zafèm pa t bezwen jwe live menm. Pou albòm, jan tout moun di l la, ok. Met albòm Zafèm nan kote, yon bèl albòm, pa gen dout sou sa. Men nan live, mwen m di w, nan moman an la, pou 30, pou 30 novanm nan, Bedjine Kadilak ap tounen jwe live. Pral gen yon pakèt, pandan fen ane la, sitou kòmanse Thanksgiving nan la, pral gen yon pakèt match-up e kay Rutshelle, Richard Cavé Rutshelle. M ta renmen e Klass ap kontinye L ap bay, e ap bay gwo rezilta. Ok. Epi Klass pral kontinye avèk e pwogramasyon lòt ti albòm li an. M ta renmen nan moman epòk sa menm pou Zafèm ap bouk pou nou wè konbyen moun l ap met deyò. Mèsi anpil menn, 561. Fò nou admèt, fò nou admèt ke Zafèm te jwenn yon tèren lib devan l. Fòk mwen admèt oubyen? Mwen menm ou vle admèt oubyen? Nou, nou, tout moun, tout moun, tout moun. Oditè a, monchè Nixon, monchè. Men Nixon, se sa m ap di w, fè yon ti pase nan deklarasyon w sot fè la. Kesyon di Zafèm anlè nèt, apre sa Bedjine an dezyèm lan. Non, sa se mwen, paske apre Zafèm. Ki djaz k ap, ki, bon, ok. Ban m, ban m, ban m, ok, ok, m ba w, m ba w, m ba w libète. M pa pase opinyon. Ban m ki djaz ki ap mennen la. Ban m ki djaz k ap mennen la. Pou mwen menm, si m ap bay yon top 3 djaz k ap mennen. Top 3. M ap mete Zafèm. Paske Zafèm an premye. Depi w di, ou pa bezwen bay eksplikasyon. Ou mèt ale. Nou Look an dezyèm. Nou Look an dezyèm. K ap mennen? Bon, kòm, wi. Nou Look an dezyèm. Epi m ap mete Klass an twazyèm nan la. Pa gen pwoblèm. Se opinyon. Kòm albòm Klass avèk DRP. Men rezon m ap di w ki fè m di w sa. M pa konn si w raple w oubyen si w sonje. Depi kilè Bedjine ak Kadilak pa jwe? Depi kilè yo pa monte sèn? Se sa k fè m di w lan, m di w antre parantèz se li m t ap. Non, men m pa konn sou ki baz tou non ou mete Bedjine. M poko mete yo non, m di w, ant m mete yon pwen dentèwogasyon se aprè 12, aprè 30 m ap gade. E mwen menm, e mwen menm m sur ke mennen mennen Zafèm lan la, li pral trè ipoteke. Ok. M sot di w, m sot ba w rezon an deja. M di w, jan Kenny Haiti ap move la, match up Kenny vibe, Kenny ekip, Kenny kay, m pa konn kòman yo pral marye Kenny. Paske Kenny tout kote ou mete l nan moman la Kenny bon. Kenny ap met anpil moun deyò nan klèb yo. Epi avèk Klass k ap kontinye fè vòt siyati albòm li an la. Avèk Kai, m di w k pral fè match up avèk Rutshelle, m di w m ta renmen nan moman sa menm pou Zafèm afiche. Ok. Mèsi anpil menn. Nan moman sa menm, epi lè sa pou mwen, pou mwen moun l ap gen yo. Pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. Ok. Ok, sa son moun pa ka pa pran non. John! Kòman ye mon papa? Anfòm, ann pale non menn, ann pale, ann pale. Monchè, aswè a la papa se gwo analiz serye k ap fèt wi. Gwo analiz, bon, m oblije fè stop. M gon dènye moun ankò, aprè sa m pa ka pran moun ankò. Ann pale John. Mikwo pou ou. Monchè, m sot tande patnè a ki sot pale talè a la, misye pale trè byen paske lè n ap, lè n ap swiv Zafèm, Zafèm pran teren an pou yon sansibilite. Paske moun yo t ap tann chantè Zafèm nan, ou konprann? Ok. Son nèg yo renmen, moun yo renmen anpil, kòm yo vin pa tande tande misye, yo vin tande yon seri de bagay de misye, ou konprann? Yo te panse ke misye pa t ap janm tounen sou sèn mizikal la ankò, ou konprann? Ok. Kounye a, lè nèg yo vin pale ak Zafèm, sansibilite tout près. Se près la vre Zafèm moute. Tout près la nèt, vre Zafèm moute. Albòm nan, albòm nan, albòm nan bèl vre, ou konprann? Albòm nan bèl vre, men albòm nan pa t dansab. Se kounye a nèg yo ap mete, se kounye a nèg yo, ya, se kounye a playing nèg yo kòmanse bon, ou konprann? Ok, ok, ok. Men lè mwen, bon, mwen menm, ou konnen mwen menm, mwen menm afè mizik, mwen menm se yon bagay ke m tande mizik, m tande, m tande, m renmen, m renmen, m renmen mizik ayisyèn nan, ou konprann? M konn sa, m konn sa. So, men, nou pa ka konpare ni Klass, ni Zafèm, ni Nu Look, nou pa ka konpare yo ak Bedjine, bagay sa yo, bagay Bedjine, Bedjine se ti bagay k ap kuzinen. Bedjine se ti, Bedjine se ti moun k ap grandi yo ye. Ou pa ka mete yo pami pami tenò sa yo non nèg. Si w mete yo pami tenò sa yo, se ti w ap kase. Se ti w ap kase. Bon, apre sa, lè n ap pale de albòm, mesye, albòm Klass la, Sa se yon bèl albòm. Men, gon bagay nèg yo refize konprann, lè yo ap pale e albòm nan manke melodi, li manke vre. Oh, sa vle di ou dakò avèk Arly? Ou dakò avèk Arly? Li manke. Sa paske albòm nan dansab, men li pa chantab. Ou konprann? Li dansab. Paske, se yon nèg k ap chache bay danse volan anlè, danse volan anlè, danse volan anlè, ou twouve nan albòm nan. Ou konn ki pwoblèm m gen ak albòm nan? M renmen l wi, men pwoblèm pa m gen avè l. Nèg yo konsi twòp bagay yo te konn repete deja nan bal yo, yo vin foure l nan albòm nan, ou konprann? Yo vin foure l nan albòm nan, tankou gon seri de moun k ap di, ah, m tande sa deja, m konn tande sa deja. Lè w di dansab li pa chantab, sa se sa k fè TikTok pa pick up li oubyen Facebook, whatever, pa TikTok pa pick up li an? Sa fè. Yeah, paske li pa chantab vre. Paske lè w chita nan machin nan, nou nèg sot di sa, lè w chita nan machin nan, w ap tande, w ap tande yon moun k ap jwe, ou gen fanm ou akote w, fanm nan ap chante. Fanm nan ap chante vre nèg. Men lè w ap koze koulè w bezwen tande bon konpa pou tèt ou, bon tande konpa pou tèt ou, ou lage Klass. Men si w ak yon fanm nan machin, se lage nou kò w. Fanm w ap chante pou ou, fanm w ap chante pou ou, w ap kondwi machin nan. Ok. John, monchè, m pa ka kite w pale anpil. John, mèsi anpil. Mèsi anpil. N ap pale aprè show a. N ap pale, ok, ok. 701, bonswa. Ann pale. M pa pran moun ankò la non. Bonswa. Nixon? Yeah, 701, 701, ann pale. Aprè, anpe, nou anfòm. Aprè n ap pran 746 la. E, ann pale non, zanmi m. Frè pa m, ban m di w yon bagay byen. Fanatik la gon jan li reyaji avèk djaz li. Ou pa ka kont sa. Mwen menm, ou pa ka kont sa monchè, m pa ka bay opinyon pou m di non misye pa byen pale oubyen misye byen pale. Mwen menm gon bagay lakay mwen, m te fè yon kòmantè tou dènyèman an, e nan emisyon Konpa Events lan, m te fè yon deklarasyon antisipe. Tankou m te ka di w albòm nan poko te menm tande albòm nan, m kouri fè yon kòmantè ki pa menm gen plas li, ki pa menm gen sans li tou. Lè m te fè l la. Paske m t ap pale de Pipo. Yon moun pa ka pale de Pipo pou w ap pale kenenpòt jan de Pipo. Paske se yon chantè, m pa konn nan konbyen ane nou pral rekipere yon chantè tankou Pipo nan etchanmay pa nou an. Paske yon moun ka di sa l vle. Ban m di w yon bagay byen frè pa m. Lè n ap pale de mizik, e gen anpil moun ki pa konprann efori e Zafèm nan. Zafèm te gon efori e Zafèm te tèlman, m pa pral di Zafèm pa t gen moun dèyè l, men yo te tèlman ap tann bagay nan men Zafèm, epi lè l vini an mizik yo te gen kalite ladan l tou, yo te bon. Se de mizik tout moun aprann yo fasil, konn sa m di w la, e timoun ki devan deyò lontan, e pa timoun sa yo kounye a non, ansyen timoun yo ap di ok sa m te tande sa m ka pale sa m ka pale, ok. Ban m di w menn, m tande yon sèvitè k ap fè yon pale anpil la talè l ap pale de New Look. Mwen m vle di yon bagay konsènan de New Look. Ou wè si m New Look, si m nan pozisyon ane la epi m cancel ni ti mesye randevou yo. Pase New Look se yon sèl moun k ap batay pou New Look rele Dadou. Si se pa Dadou, New Look pa t konn kote l t ap kanpe. M p ap ba w manti. Paske nèg yo djòb y ap fè a yo pa travay pou ok yo pa gen fòs pou djòb la tou. Pou yo konbat avèk Klass. Èske Klass fè yon bèl albòm? Of course li fè yon bèl albòm. Ou kwè sa k fè gen anpil moun ki poko atrape yo nan mizik albòm e nan albòm Klass la? Albòm nan twò lou. Albòm nan twò lou. Sa vle di ou poko jwenn ki mizik pou kapte nan albòm nan. Tèlman gen mizik anndan l. Yo, gen anpil bèl mizik anndan albòm nan. My Painkiller, ou wè moun y ap goumen pou l la, li pral fè yon hit. Mizik li fè avè Rutshelle Guillaume ankò, se yon hit li pral ye ankò. Konpa dirèk ki rele DDN nan frè pa m. E Malere milyonè ankò. Tout mizik sa yo se hit yo ye. Sa m di w la, tout mizik sa yo se hit ki pral mache trè fò pou yo. Sèl sa m pa renmen nan albòm Klass la, se mizik ki di pede pepe pede pepe la. Yo pa t sipoze mete l ankò. Sèl sa m pa renmen. Sèl li m pa renmen, li pa t sipoze moute albòm nan menm pede pepe a. Paske yo te gentan tande l deja. E sa k fè se youn nan gwo kritik Mass Konpa e Philippe Saint-Louis te bay Mass Konpa. M t ap espere l t ap fè l menm jan tou pou Klass, mwen wè l pa fè l. Paske l te pote kritik sa pou Mass Konpa. Lè Mass Konpa te fè l nan sa ki mele m avè yo. Ki mele m nan. Ok, men si se pou albòm Klass la, se yon bèl albòm. Epi lòt bagay, mwen m ta eseye parye avèk yon nèg, yon nèg ki gen kòb. Mwen m pa gen anpil non, men yon 2, 3, 4, 5 mil dola m ta eseye parye avèk yon nèg. Pou Pipo ap chante pou di konsa ki chantè ki pral fè, ki pral entimide Pipo. M ta renmen wè nèg sa. Men si se pou New Look y ap pale de li la frè pa m, New Look gwo djaz se vre, gwo non. Men konpare l avèk Klass frè m, pou di vin fè fas kare avèk Klass. Epi lè nèg ap di konsa ankò, oh men ki djaz y ap bay kòm premye djaz, yo mete New Look devan Klass. Ki kote, nan ki kafou? Nan ki kafou frè pa m, ou pral mete New Look anfas Klass? Ok. Gen bagay moun nan jis di l paske l fanatik, Arsène. Arsène ou se yon animatè k ap pote pou nou. Gen bagay kite fanatik yo di l. Konn sa m di w la, ou ka fè chwa pa w la. Antanke fanatik, ou ka pale avèk lòt animatè, ou di, ok, men kote m kanpe. Kòman? Gen animatè ki di l, se sa w vle di m? Wi, wi gen animatè k ap di, oh men tankou wè ti mesye randevou ap di konsa, men sa Klass fè. M pa renmen sa. Kanmenm lè w Selection Show, m pa, m on ti jan vle pèmèt ke kòmsi m pa bezwen ap site non show pou l pa parèt. Non, m ap site non. Paske ou wè mwen menm, Nixon, ban m di w yon bagay byen, Nixon, ban m di w. Non, ou menm ou ka site non, men mwen menm. Ok, non, non, m pa mete w nan pozisyon an. M pa mete w nan pozisyon an. Nixon, ban m di w. Ou wè djòb w ap fè a, ou gon yon pakèt ekoutè k ap koute w, ou gon yon pakèt moun odyans k ap tande w lè w ap pale Nixon. Gen bagay lè w ap fè yo, lè w ap travay, moutre potansyalite w. Ou pa jis kanpe, w ap fè voye moute pou w pa ka moutre potansyalite w. Imajine w byen, ti mesye yo ap travay pou Nu Look. Gade pou w wè byen, m ap di w yon bagay ou ka sezi tande sa. Albòm Nu Look lan, Melodiman palan, li pi anfòm ke Klass wi. M pa konn si w konprann mwen non Nixon. Ou mèt pale, ou mèt pale. Paske m gen plizyè moun sou lin nan, fò w trè, fò. Non, m prale, paske w konnen travay m ap travay la, kote m ap kondi la. Sa vle di lè w ap gade albòm Nu Look lan. Si nèg sa yo te ka fè djòb yo a, si se ekip Klass la ki te gen albòm Nu Look la, yo t ap fè plis bagay avè l, plis tole toujou, ke sa Nu Look prezante avè albòm li an. Se paske nèg yo enkonpetan. Mèsi anpil man. Se pa vin chita depale de album moun, pouse album paw la pou mache, yo peye w pou sa. Mèsi anpil man. Pa gen pwoblèm. Bon, m gen plizyè moun. Mèsi anpil Nixon. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ban m pran 646 la paske fòk m ay pran fon ti pale la. 646, ou soufri anpil wi. Yes, hi Nixon, kijan w ye? Oh, on fanm wi ankò. M fè w soufri anpil cheri. M sorry. Ok, pa gen pwoblèm. Ann pale. M pa t rele, ou mèt mande kesyon an, m reponn. Hein? Ou pa t konn kesyon an? Ki, èske. Reponn. Oh! Se vre? Hello? Oh, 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 m pa t konn sa. M pa t konn sa, m pa t konn sa non men, m pa t konn sa. Mèsi anpil. E aprè albòm Zafèm nan, ki albòm nou estime ki sipase albòm, tout albòm ki sòti la? Èske nou estime gen yon albòm ki sipase l oubyen ki depase l? Se te deba sa. Non, paske Zafèm nan lòt, m ka menm gade nan lènèt, li nan lòt planèt. So, m poko ka, m poko wè pou ane sa, m poko wè ki albòm ki vin nan menm nan pwent pye Zafèm. Ok. Ok. So, pa gen okenn albòm. M te gen yon bagay pou m te pale, gen yon mesye ki te rele di konsa, Vayb ap jwe byen, men Zafèm pa jwe byen live. Pou mwen, mwen sa se enjistis paske Zafèm jwe byen. Zafèm gen dwa pa jwe nan sans pa nou an live. Paske m pa kwè tout moun sa al nan Zafèm pou y ale pou y al tande bouyon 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 nan zòrèy yo pa enjoy yo. Ok. Ok. E sa k pi bèl lan, e m pa kwè tou paske yo tou ap jije live Zafèm sou telefòn. Mwen wè sa vrèman stipid. Paske ou poko janm, paske Zafèm potko janm vle moun rekòde yo, fè videyo yo like professionally. So, sa w t ap wè, sa moun ap gade sou bout telefòn, of course li pa vrèman pwofesyonèl paske li pa pran pwofesyonèl. So, m pa kwè yo ki ap jije jan Zafèm jwe an. Pou moun ki te di konsa Zafèm pa dansab. Zafèm, si m kwè se Zafèm. Ou t fè konklizyon tout sa moun yo di w la, wi, ann ale. Ou byen rive la. M renmen sa, ou byen rive. Ou byen rive. Ann pale, ou mèt pale. Fò w kite Zafèm pa dansab lan. M pa konprann. M kwè Zafèm se premye, se youn nan djaz lè l ap fè, lè l ap jwe tout moun tankou yon spektak li ye, tout moun ap rale telefòn yo wi. M pa kwè moun yo bezwen moun ploge ankò non. Paske m wè sa moun ap chache kounye a. Pou tout moun kanpe devan yo la yon telefòn ap filme yo. Ok. M kwè se Zafèm ki vin ak bagay sa. Paske lontan depi yon djaz ap jwe se etèn limyè byen nwa, fè nwa pou moun ap ploge. E lè sa ou santi yon djaz pran. Lè moun ap danse nan pisans, ou pisan, pa vre? Men depi lè Zafèm vini an, Zafèm vini yon sòt de concert, tout moun kanpe ak yon telefòn nan men yo ap filme. Se kounye a m kwè se sa tout moun bezwen. Kounye a moun pa bezwen moun etèn limyè pou moun ap ploge ankò. Kounye a tout moun vle pou tande pèp la ap chante, pou tande pèp la ap fè koral pou yo, pou yo wè pèp la ap go awoyo, avèk telefòn nan men yo. So m pa ka konprann pou yon moun ap vin di Zafèm pa dansab. Ok. Epi tou, lè moun nan ta di konsa, Vayb jwe byen an, èske sa k pa di konsa, lè y ap konpare yon moun k ap jwe konpa byen, yo toujou rale yon sèl moun, yon sèl djaz ki se Klass. E pou l pa, e pou l al pale avèk animatè k ap sipòte Klass yo. Lè yo di ke lè y ap pale de Klass pou di e pa sèl Klass k ap jwe byen, T-Vice jwe byen tou. Gen anpil djaz k ap jwe byen. Nou pa ka, nou, yo pran Klass kòm yon merit, depi w ap jwe konpa fò w jwe menm jan ak Klass, men chak moun fè diferan mizik. When it comes to music, oh, Zafèm avèk Klass diferan, yo pa nan menm bagay. Men kou rive nan jwe, yo tou ap pwopoze, oh, Zafèm pa jwe byen. Lè fini tou, Luckson, èske nou ka konpare yon djaz ki gen 12 an, 15 an, 24 an ap jwe ansanm a yon djaz ki fèk kòmanse ap jwe ansanm? Fò gen rive yon kote, fò chemistry a pran konekte. Ou piblik la, ou se yon fanm ki konekte wi la. Ou gen lè w al nan bal, jan w ap pale la. Mwen sa met e moun zafè, on notab mwen. On notab ou ye? Ok. Ok. Of course. Ok. Of course. Se di, an konklizyon, anpil sa moun yo di, y ap di bagay Zafèm pa jwe byen, ou konkli se pa reyèl, right? E pa sa tou, akò ou panse tout moun sa ta pa ta pral deyò, ta sot deyò al nan Zafèm, pas pou al tande bouyon nan zòrèy yo, pou wè anpil bwi nan zòrèy yo, li pa fè sans monchè. A se moman a se moman la, pa egzanp, ki sa ki pèmèt, pa egzanp, ki diferansye Zafèm de lòt yo? Ki diferans ant Zafèm e lòt yo? Ki sa ki. Zafèm, li fè sa, li fè li transandè, li fè w pran emosyon, li fè w santi w yon jan, li fè w vibre, li ba w enèji. Paske jiskounye a, aprè 1 an konbyen, m poko tande Zafèm yon fwa sa pa jwe. Nan mizik li yo, ke m pa janm tired avèk mizik yo, mwen pa ka dakò pou tout fini nan replay, nou tout lage, nou tout plen, nou poko gen fwa. E tankou lè w al nan Zafèm tou, al nan Zafèm, e tankou w poko al nan Zafèm, paske toujou yon bagay diferan nan Zafèm. Toujou, toujou yon seri bagay diferan, ou p ap janm jwenn menm bagay la de fwa. Alò, mwen genlè rekonèt ou la, antouka, li di m se ti kore, li toujou ka byen pale. Mwen pa konn, se ti kay sou. Zafèm bon emosyon, Zafèm fò santi lò tande l, e pa e non li, e pa m pa konnen si w rele bò isi, konnen pa petèt ke R&B, gen de mizik pa ou konn ap tande, li konn fè w santi sa y ap chante a. Se yon amerikèn yo pa se konsa sou isi. Si se kòman w di? Ok. Ok. Balanse. Li pa fè sans. Ok. E pou di Zafèm se djaz pèp la. Se pèp la ki reklame Zafèm. E nou still pote Zafèm. Ok. Mèsi anpil Tchouka. Ou wè, ou konn m kite w pale? Ou konn poukisa m kite w pale konsa? Poukisa? Paske se yon fanm. Zèz yo di la femme d'abord. M espere se pa premye fwa m tande w Tchouka. E gentan gen anpil moun, m wè gentan gen anpil moun ki idantifye w. Mwen espere ke se pa premye fwa m tande w. Mèsi. Mèsi paske w te pran m. Pase bòn nwi. M pral kontinye tande emisyon an. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ok. Ok. Bon, ban m pran, ban m pran, omwen, ban m, m wè moun yo vle pale la. Fò m fini aswè a tou. Fò m fini wi. M pa ret anpil tan ankò men ban m gade m wè m gen yon Omeyis. Gon Patrick gon Omeyis. Ban m pran 2 moun ankò. Apre sa m ka fini. Ok. Apre sa m fini. A m di Nixon Choix son nou gon anbyans ki ban m gade. Ok. M pa ka pran moun ankò non. M ta bay pran sa m wè Omeyis. M pa jwenn li. Towo sa rele anpil. Jean François. Bon, ban m ba Jean François sa on sèl minit. Jean François. Luckson Show. Anfòm. Ann ale non. Ou gen 2 minit menn. M pa bezwen di w anyen, ann kite w pale. Pase m wè. Bon, kijan l ye? Kenny Haiti fè kle kou. Klass fè kle kou. Konprann? E nou k ap fè kle kou. Di nèg yo, konpa dirèk la li gen mèt. On nèg ou ka vin sou teren an la, Ou ka danse, ou ka woule atè, men pa bliye Michael Jackson mouri lontan deja. Konpa dirèk la, e Richie k mèt li. Pa de pwoblèm. Nenpòt jan l ye. E m ap di w sa, di nèg yo sa pou mwen. 2025 lan nou pap pran nèg ap detone sou depi w jwe depi w gen fò jwe l. Ok. Depi w gen album nan fò jwe l. Si w gen 55 mizik ou parèt. Si w gen yon album ki gen 55 mizik ou pa kab jwe 3, 4. Di mizisyen yo si yo pa ka jwe l, kite lòt moun jwe l nan lari a pou ou. E kle kou. E n ap bati anpil! Nan 6 mwa ankò lè n fin album n ap bati anpil baz. N ap mache sou fyèl li anpil. Mèsi. Bòt kranpon kle kou. N ap depatcha yo baz. Mèsi anpil menn. Banm pran 400 700 e sa se Orlando wi la se nan peyi an mwen fòm pran li Orlando. Alo. Orlando kòman pale kòman ye. Alo bonswa. Bonswa. Bon mwen menm sa ki banm pwoblèm se paske tout moun toujou ap rale djaz pou konpare avèk zafèm. Zafèm se premye albòm li. Poukisa? Se paske l wè yo, paske tout moun wè l fè pwa ki fè y ap pale de li konsa. Mwen menm pwoblèm ki genyen tout moun ap rale Klass wi Klass fè bèl albòm. Pa gen moun ki di Klass pa fè bèl albòm. Dayè se kilti nou. Men tou, pa pale mal de djaz la tou. Zafèm son djaz konplè li ye. Afè moun ap di zafèm pa jwe bèl mizik, se si se sa wap pale a pa bon. Moun kap pale l la, moun kap di l la pa bon. Se paske l fè pwa ki fè yo ka konpare l. Bon yo pa rale djapot yo konpare l. Djapot la, djapot fè albòm wi. Se paske l fè pwa ki fè nou ka konpare l. Fò nou respekte djaz la tou. Ok, ok. Yeah. Mèsi Orlando. Mèsi anpil. E randevou 25. Mèsi. Ok, bon. Kounya la, m pa ka pran moun ankò non la. E bon, ban m fèmen la, ban m ale. E La soirée de Klass nan Amazura, comment ça été? Kisa l te ye? Nan sware sa, alò fò m di n ke Amazura se katye jeneral Klass. Si gon kote sou latè beni aprè Montréal Canada, Klass ka fè plis moun, se Amazura l ye. Sa vle di Klass son djaz ki ka pou pwograme nan New York, li ka pran omwen yon semèn. Sa vle di se fyèf oubyen katye jeneral Klass. Men, la position de Klass, c'était justement une position stratégique. Yo met yon album deyò, paske gen, kisa m di? Lè m di l sa anpil moun pa konprann. Ban m di nou yon bagay, m ap di nou sa klè aswè a. Nou panse Luckson Show ap janm krache sou sa Richie fè? Jamè! Dayè, m pa bezwen pale bagay sa. Men, Maestro Richie, Ali Larivière, Richard Cavé, tout nèg k ap travay, m p ap janm fè sa. Petèt ke m ka fè yon analiz ki pa jwe an favè ou, nan avantaj ou. Ou menm kòm fanatik oubyen sòlda, ou pral tire pye. Men, pa janm met bagay sa nan tèt ou menm pou yon segond. Luckson, dayè, nou se te moun ki te pran pi gwo pozisyon lè Zafèm te vini. Tout moun ap di, bagay! Nou te di ke nou pa ka, nou pa ka jete moun sa yo. Maestro Richie avèk Ali Larivière. M fè bagay sa yo. M pa bezwen ap di yo. Donk sa vle di ke, men pa bliye ke Luckson gon travay ke l ap fè. Fòk li fè la part des choses. Donk, verite yo fòk nou lage yo la. Fòk yo ankre. Donk sa vle di ke kèlkeswa djaz ki met yon albòm deyò, si ke albòm nan pa nan lari an, ou ka fache ou pa, men nou menm n ap di l. Si w fache sa se ou konnen. Pou m ke m pale byen de Amazura, gen 2 deklarasyon m ap sèvi avè l. La déclaration de Maestro Richie avèk Pipo Saint Louis. Aswè medam mesye m vle nou pote atansyon sa ke m pral di yo la ki trè fò nan show sa. E sa n ap tande, sa m pral di yo la, nou p ap tande ankenn kote e ankenn medya.